Ni prezidan Privert, ni minis afè etranjè la, Pierrot Lilienne, ni minis jistis la, Camille Edouard Junior, ni direktè jeneral lapolis la, Michel-Ange Gédéon, pa ka vin pran pòz Pons Pilat yo, e Anne François Joseph tou, minis enteryè. Mwen m ap oze di, prezidan eli a, Jovenel Moïse pa ka vin pran pòz Pons Pilat li tou. M pa kwè pouvwa pran tèl responsabilite san l pa enfòme nouvo prezidan eli a. E si l pa ta fèt, si l pa ta fèt, se ta yon enpè. Wè, paske m di, wè sa se yon desizyon politik ke l ye. Politik. Sa di, administrasyon an pa ka angaje, pa ka fè anyen la, san l pa enfòme nouvo prezidan eli a. Bon, m anvi di m mete Jovenel Moïse nan defi pou l di m ke li pa t okouran. La, Denel, m santi w ale, m santi w ale fò, wi. M santi Denel ale fò, sitou nan kesyon Jovenel Moïse la. Paske la, Jovenel Moïse. Wè mwen, lè m al fò, swiv mwen. Ou konnen gen de kote nou p ap swiv ou. Men Denel, il est tellement vrai pou kesyon prezidan Jocelerme Privert, il est tellement vrai pou minis enteryè la, François Annick Joseph, pou minis afè etranjè la, Pierrot Delienne, san konte minis jistis la tou, Camille Edouard Junior, n'en parlons pas de DG PNH la, Michel-Ange Gédéon, m manke di mesye ki te la deja, Michel-Ange Gédéon, se de moun ki okouran de sa k ap fèt la, wi, Denel. Yo okouran paske pa gen okenn entèvansyon ki ap fèt sou ti bout tè a, nan nenpòt ki peyi l ta ye a. Ann fon ti eseye di tèt nou, pou kèlke segond nou fon ti kite sa k pase yè sou tè peyi Papa Desalin oubyen nan peyi Dayiti a. Peyi Lèzetazini oubyen di nenpòt ajan oubyen nenpòt kò li ta ye a, nenpòt sa l ta ye a, menm si se yon entèvansyon militè ki t ap fèt nan yon peyi kèlkonk, yo pa ka vini non Blondine, yo pa ka vini san yo pa jwenn yon akò oubyen san pa gon bouch louvri oubyen san pa gen yon antant avèk peyi kote yo pral anvayi a. Fòk yo enfòme yo de sa k pral fèt la. Donk sa k fèt yè lan, se yon bagay, se yon bagay ki t ap prepare deja paske lè n ap gade avèk rapidite, se pa bagay ki pran tan non, lè n ap gade avèk rapidite li fèt la, e se kòmsi tou, m t ap tande Guy Philippe, m t ap tande senatè eli an avèk Marco, Marco ke nou pwofite salye de Scoop FM, m t ap tande Guy Philippe, paske Marco te poze l yon kesyon, pou li nan jan l te reponn nan, se yon ti jounalis ki te poze l kesyon an. Paske la, di tèt ou Guy Philippe gon manda dèyè l. Guy Philippe pa kondane. Men m ap tande Pierre Espérance maten an, n ta dwe fè yon ti pale avèk li, men l difisil pou n jwenn li. Guy Philippe gon manda damne dèyè l. On manda pou kesyon trafik dwòg. San konte kesyon bak la, li menm ki te akize Guy Philippe nan dega k te fèt Okay la. Men manda sa pou l egzekite, pou travay sa fèt, yo pa ka nèk parèt pou yo antre nan peyi a pou yo fè sa yo vle non moun sa yo. DIE pa ka sot kote l soti pou l di m pral entèveni, m chwazi entèveni jodi a la, m chwazi arete Guy Philippe non. Sa vle di, gon akò, gon antant ki te jwenn kèlke pa. Se sa fè maten an, gen anpil moun ki di tèt yo, yo t ap tann pou yo wè èske gen de sòti ki ap fèt, èske gon nòt je condamne, fwa sa n pa tande non Danton Léger ladan l, komisè gouvèneman Pòtoprens lan. Men, èske pral gon nòt je condamne, èske pral gon nòt ki pral soti pou di yo pa dakò jan kesyon an te fèt la, yo pa dakò jan arestasyon an te fèt la? Paske la, di tèt ou, yon nèg parèt ou arete yon moun, ou pran l. Non sèlman, lajistis ayisyèn sou dosye w arete l la, yo poko tande l, yo pa tande l non yo menm. Se premye kote pou yo ta tande misye wi. Se lajistis ayisyèn, men de ki jistis n ap pale? De ki moun n ap pale ki nan tèt jistis? De ki moun n ap pale ki swadizan ap bay jistis a moun ki merite jistis? Nou pa di Guy Philippe fè sa vre non, nou pa di l pa fè l tou non. Men n ap eseye gade pwosedi yo, n ap eseye gade jan sa fèt la. Èske l ta ka rete konsa pou l fèt? Men di tèt ou tou, pran l rive nan airport la, menm si nou wè te gen ti monte desann, de palmantè k ap di yo pa dakò, ti pale anpil k ap fèt, e se maten an lè w ap tande de moun ap di fòk lwa sa revoke, paske depi oparavan. Sa te fèt sou yon senatè an fonksyon wi. Yon prezidan sena li te fèt an 2004 wi. E se menm akò sa wi. Li te frape yon prezidan sena an fonksyon an 2004. Poukisa n pa t panse sou li? Poukisa yo pa t fon ti eseye gade l? Nou t ap eseye kite kouto a rantre plis nan plè a. E sa n t ap eseye. Men tou se yon imilyasyon, wi. Yon imilyasyon, ou fin fè l monte avyon, l desann, li vin fè foto. Bon, nou t ap chache w, nou pa t ka jwenn ou, jodi a nou jwenn ou, bon, n ap imilye w. Nou imilye ekip ou a tou, nou imilye gouvènman w lan tou. Nou imilye ekip ki la k ap dirije a. Nou imilye sa w di w genyen an tou. Nou imilye tout moun ki di tèt yo avèk ou, yo t ap pwoteje w yo tou. Nou imilye yo. Se yon leson, wi, se yon leson ke moun sa yo vle trase sou tè a. Men èske n gen moun nan peyi a, nou byen di wi, èske n gen moun ki ka kanpe tèt devan yo pou di tèt yo, ou menm ou vle fè enjerans lan, ou vle entwodui w nan peyi a, ou vle fè sa, li p ap bon pou nou. 1, 2, 3, men ki limit ou, men ki kote w ka rive. Èske n gen mòd moun sa yo, Blondine, nan peyi a? E se sa wi nou bezwen. Sinon, n ap toujou jwenn tip denjerans sa yo, n ap toujou jwenn tip aksyon sa yo k ap fèt nan peyi a. N ap toujou jwenn de moun ki ap soti de nulle part oubyen ki nan konivans avèk de lòt moun pou vin entwodui oubyen vin fè sa yo vle nan peyi a. Jiskaprezan, nou pa di Guy Philippe koupab, nou pa di l pa koupab. Men se jan aksyon an fèt la. Se sa nou menm nou denonse. Indignez-vous. Mwen, se avèk sa m ap kòmanse. Mwen mande maten an pou moun ki konsidere tèt yo kòm moun nan peyi a endinye. Endinye se pa paske se Guy Philippe yo arete sou on pretèks kèlkonk yo ale avè l, men m anvi mande Ayisyen ki gen san Desalin k ap koule nan venn yo pou yo endinye. Paske sa ki fèt la li pa nòmal, se yon afwon, se yon souflèt ke manman lwa peyi a pran, e Denel t ap raple atik yo maten an pou nou okouran ke kèlkeswa trete, konvansyon ke Ayiti te ka siyen a yon peyi kèlkonk, Konstitisyon an prime odsi de tout sa nou sot site la yo. Ke l te konvansyon, ke l te lwa, ke l te trete, Konstitisyon an prime sou tout. Menm si mesye a te yon bandi notwa, menm si se te yon nèg ki te, chèf dakizasyon te kenbe kont li a, se de bagay ke yo te gen prèv nan men yo, c'est un citoyen haïtien, e se lajistis ayisyèn ki ta dwe jije l e kondane l pou zak ki komèt. Ban m di nou, konbyen sitwayen nan ki fè pati de kontenjans minustah ki te pote kolera pou nou, ki tiye plis pase 800 000 Ayisyen ke yo jije an Ayiti e ke yo kondane pou sa yo fè a, pou krim ke yo komèt la? Konbyen sitwayen, peut-être des Américains. Bon, e pa sèlman mesye ki nan minustah yo, genyen tou de pastè ameriken ki konn vin ak vyole moun, epi yo ale, bon, lè yo vyole yo ale, ou pa ka di tou lapolis nasyonal kapab al arete, al arete moun sa yo Deplase pou al chache l Etazini epi vin jije avè l an Ayiti. Mwen m panse moun sa yo, alò, palmantè sa yo ki nan peryòd ke peyi Dayiti t ap siyen akò sa sou pretèks ke yo pran arestasyon Guy Philippe lan yè, pou di ke se nou menm ki te siyen akò d'extradition en cas de sitwayen oubyen ki nomeman patisipe nan yon fason kèlkonk nan fè dil dwòg, kòm se sa yo bay kòm chèf dakizasyon. Èske lè yo t ap siyen akò sa, yo te gade l e yo te fè l tankou yon peyi souveren? Paske mwen menm, mwen panse ke si se te moun ki t ap siyen akò a nan moman sa a, yo te dwe wè l vice versa. Menm jan Ayiti kapab fasilite ke Ameriken, yon antite kèlkonk nan peyi Etazini debake vin bwote yon sitwayen ke yo estime ki nan afè trafik ilisit al jije aletranje, menm jan tou si gen yon sitwayen ameriken ki sot kote l soti vin fè dezòd isit epi k al kache lakay li, fòk nou ta gen dwa al bwote l kote l te ye a vin mete l devan lajistis ayisyèn pou l jije kòmsadwa menm jan yo pretann yo pral fè l la pou sitwayen Guy Philippe. De 2, M panse gen nesesite jodi a pou ke nou ranfòse enstitisyon yo nan peyi a, paske nou, pou nou rive fè sa nou wè m sot di nou la, fòk ke genyen des institutions ki fòteman ap. travay nan peyi a, kote lajistis la p ap de pwa e de mezi, men kote tout moun kapab pase anba woulo konpresè madam lajistis ki s on fanm aux yeux bandés. Mwen te kontan tande lè te gen yon jèn ayisyen ke yo te pann an Repiblik Dominikèn, te gen yon veritab emwa nan sosyete a. Anpil moun te endinye e yo te vekse nan kèlkeswa sektè yo te ye a, yo te patisipe nan manifestasyon pou denonse aksyon sa. Men mwen vle ke lè nou fè, lè nou poze jan d'aksyon sa yo, ke nou pa fè dife pay mayi mezanmi. Ke lè yon bagay fè nou mal, nou pa sèlman reyaji nan moman an, men ke nou ame nou de kouraj pou ke lè gen yon afwon ki fèt a sosyete a, ke nou kanpe pou nou defann peyi a, pou nou defann dwa nou. E se domaj ke gen de parlemantè ki, pou kouwè l ye la, ap mwen fè sa m ta ka rele yon veritab sinema. Paske mwen menm, listwa rapòte te gen yon mesye ki te rele Raymond Kabèch nan peryòd kou, pa koudeta, okipasyon amerikèn an 1914, mesye a te kanpe. E l di li menm li p ap kosyone maskarad sa, li bay demisyon l pou ke listwa pa jije l. Jodi a, m ap fè apèl a de sitwayen ki de la trempe de Raymond Kabèch. Bon, mwen menm, youn nan bagay m ta renmen atire atansyon moun yo sou sa, men dabò, m gon kesyonman, m ta renmen konnen kiyès nan non Leta ayisyen ki siyen papye ekstradisyon Guy Philippe? M ta renmen konnen. Dezyèm kesyon. Arestasyon an pwodui nan jiridiksyon Pòtoprens. Non, jiridiksyon Pòtoprens. Jiridiksyon Pòtoprens. Donk, nan jiridiksyon sa a, genyen on komisè gouvèneman. Èske komisè gouvènman Pòtoprens nan pa enfòme de arestasyon sa a? Ki enplikasyon l Pakè Pòtoprens nan arestasyon? Jiskaprezan, pakè a kòm chèf de pousuit ki ta dwe enfòme an règ nòmal de arestasyon sa, depi yè jiska jodi a, nou gen kòm lenpresyon pakè a chome. Donk, le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince, m pa konn si se silans, si se okouran l pa okouran oubyen si se konnen l pa konnen, men nou pa wè l nan kesyon. Lòt bagay m ta renmen atire atansyon moun k ap tande yo. Gen yon gwo dilè dwòg meksiken yo t arete, El Chapo. Nan moman arestasyon El Chapo, nou wè nivo sekirite ki te etabli pou El Chapo, yo mete jile sou li, yo transpòte l nan yon avyon militè. Mwen menm, sa ki parèt kòm zòm donb pou mwen nan kesyon an, poukisa arestasyon Guy Philippe e ekstradisyon l fèt nan yon avyon prive? Poukisa ekstradisyon an fèt nan yon avyon prive? Poukisa se pa nan yon avyon militè? Sa se yon lòt kesyon. Lòt zòn donb ankò mwen wè. Moun k ap gade videyo a pou wè nan moman Guy Philippe ap antre nan avyon an l tounen, nèg yo rele l vin fè foto. Yo rele l vin fè foto. Vin fè foto. Èske se yon sinema de tout pyès k ap moute pou blanchi Guy Philippe apre de twa semèn w ap tande yo retounen Guy Philippe an Ayiti pou di ke yo pa genyen sifizamman de prèv piske lajistis amerikèn li baze sou sa, li pa menm sistèm avèk common e sistèm romano-jèmanik lan, se sistèm common law a, donk li baze nesesèman sou prèv. Èske se pa yon sinema k ap moute ansanm avèk Guy Philippe? Sa se yon apreyansyon. Men lòt bagay, Arestasyon sa a montre nan ki nivo Ayiti tounen yon bwat fatra, yon poubèl. Kote pa gen respè pou Ayiti. Si yo te gen respè pou sosyete a, pou pèp sa, m panse yo te ka fè l nan yon fòm nòmal. Si ladministrasyon amerikèn gen yon sitwayen jodi a ki eli, li gen yon rezèv sou sitwayen sa a kòmkwa l ta enplike nan trafik dwòg, m panse demach nòmal la, yo te kapab enfòme otorite ayisyèn yo. E otorite ayisyèn yo ta kapab enfòme le Sénat de la République pou di gen yon sitwayen ki eli, men gen enfòmasyon ki disponib ki di ke sitwayen sa a li enplike nan trafik dwòg e ta gen menm de manda entènasyonal dèyè l. Yo soumèt sa avèk asanble senatè yo pou di anvan yo valide pouvwa sitwayen sa a bay yo eklèsi. Si nan eklèsisman yo jwenn efektivman sitwayen an koupab, y ap remèt li a la jistis. M pa konn si lè sa a yo pral fè apèl avèk akò pou ekstrade Guy Philippe, men premye demach nòmal la se te enfòme otorite ayisyèn yo e otorite ayisyèn yo ta dwe enfòme le Sénat de la République. Se demach nòmal la. E kesyon souverènte, anpil dirijan politik, anpil moun ap pale, e arestasyon sa montre nou nan ki nivo nou pèdi dwa granmoun nou. Kote Ayiti tounen yon savann tout aksyon ka poze. M ba nou garanti an Repiblik Dominikèn sa pa ka pwodui konsa. M pa di yo pa gen akò ekstradisyon non, men gon demach, gon fòm nòmal pou sa fèt. On moun ou ka gen kèlkeswa pwoblèm ou gen ak Guy Philippe, s on defèt pou la demokrasi e s on wont pou la sosyete. Paske s on sitwayen ki al nan eleksyon, li eli. Jodi a, Guy Philippe pa vilgè sitwayen l te ye a, si yon moun ta ka konprann li konsa. S on senatè eli de la Repiblik. Donk, nou pa ka pèmèt le luxe pou nou pèmèt yo arete l nan fason sa a. M pa konn si l koupab ou pa. Men nou annafè avèk yon senatè ki eli de la Repiblik. Donk li pral fè pati de yon enstitisyon, gen demach ki an kou. Non, sof ke li senatè eli, li poko gen iminite. Non, men li poko gen iminite, men se yon pwosesis ki an kou. Li pral rive nan nivo pou valide pouvwa l, li resevwa sètifika l. Donk, jodi a, lòt nèg ki eli yo la, Leta dwe yo sekirite wi. Leta dwe pwoteje yo. Ou pa wè Jovenel Moïse, li se prezidan eli, nan moman yo ba rezilta. Gon ti vid, gon ti vid jiridik sou kesyon sa ki fè ke yo pwosede a operasyon an. Non, mwen m pa pral gade kad legal arestasyon an. Ou nan ekstradisyon an. M nan ekstradisyon e nan fòm li fèt la. Paske Guy Philippe pral fè pati de Sena. Donk, yo te ka ekri Sena Repiblik la pou di Sena a. Non, li poko apateni a Sena. Non, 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 non. Kòm nou pral valide, nou pral rive nan faz pou nou valide pouvwa sitwayen sa kòm senatè. Fon kanpe. Nou enfòme w ke sitwayen sa, li gen demele ak lajistis amerikèn. Men enfòmasyon, men enfòmasyon. Donk, le Sena te kapab di, annatandan yo valide l, yo pral mennen ankèt pa yo. Si alafen yo jwenn ke misye ta koupab de fè yo repwoche l la, y ap di yo pa an faz pou valide l paske li gen demele ak lajistis. Nan sousi pou, kòman m te ka di sa, pou bay yon imaj sèn, pwòp de enstitisyon Sena Repiblik la, donk Sena a kapab di li pa pral valide yon pouvwa yon nèg yo di ki enplike nan dwòg. Donk se avèk Sena a wi, paske nan yon peyi nòmal e konsa demach la fèt wi. Toutafè, men ou wè pwoblèm pa m pral resevwa senatè Moïse Jean Charles la, ou wè si se te pou rapò BLDS la sou aksyon Okay la, arestasyon te fèt, BAC la, BAC la, padon, t ap gen plis, alò, li t ap pi konpreyansib pou rezon ekstradisyon an. Paske la se yon ankèt ke yon inite lapolis ta mennen ki revele li di men entèl mande arete l. Lè sa l ap sou kontwòl lajistis ayisyèn, pwosedi yo t ap fèt. Men la se yon akizasyon Lèzetazini genyen sou kesyon dwòg. Alòske nan akò 1904 je kwa, li pale kijan ekstradisyon fèt. Fòk moun nan kondane sou teritwa ki repwoche l krim nan. Lè sa, si l sove, y ap mande, li ta kote li ye a, ekstrade l voye l ba yo. N ap pran, nou pral senatè a. Anvan w pran senatè Moïse, mwen m swete nèg, kòm kounye a pral gen fanm, ki pral nan nivo depite ak senatè, olye yo kite kadav la pou y al kriye bò sèkèy la, ke yo ranmase eskanp figi yo. Lè yo sou Bisantnè a, m gen de zanmi anba a, nan deplèz avèk yo. Lè yo sou Bisantnè a, ann sispann regle afè ministè, ann sispann regle afè dyòb, ann sispann fè dilatwa, ann aji sou pwoblèm estriktirèl yo. Paske jodi a, w wè sa k rive Guy Philippe la, li kapab rive nenpòt ki nèg, wi. Li kapab se yon prezidan de la repiblik, wi. Li kapab se yon premye minis, wi. Yo vin pran l, wi. Blan gen pwoblèm avè l, li pa, li akize l de vilè. Yo vin pran l, wi. Epi li di voye l ba li. Voye l ba li, wi. San kondanasyon anyen. Epi, ou menm tou ki la kòm jounalis. M ka di bagay. On kòmante. M ka di bagay blan an pa dakò, li pa renmen. Epi li mete yon dosye blan sou men l di voye l ba li. Voye l ba li, wi. Èske w konprann sa m di w la? Nèg yo si yo, nèg yo pote yon lwa, lwa sou blanchiman an, ki di ke blan an kapab vin pouswiv ou la sou lajan w fè, wi. Pou nèg la, yo, nan lwa sa a, yo di ke avoka a dwe revele sekrè pwofesyonèl li, wi. Donk, nèg yo nan nivo palman an jodi a, olye nèg yo ap fè sinema, kite kadav la pou al kriye bò sèkèy, pou di, oh, nou pral entèpele Gédéon, n ap retire Gédéon. Olye nèg yo fè sa, se chita anba a, pwodui de bon lwa e voye l bay egzekitif pou pibliye l. Men tou, fòk nèg yo tou, yo pa depann de anbasad amerikèn non. Nou sonje pou baskile, nou sonje pou baskile Privè, te gon on pleyad danbasadè ki t ap desann anba a, fè reyinyon, fè meeting, fè tout bagay sa. Kounye a, nou pa janm ka deklare yo persona non grata oubyen nou pa janm ka di yo nou p ap rankontre avèk yo. Se pa sou Gédéon pou nèg yo al siye kat. N ap vin sou sa, n ap vin sou sa toutalè. Senatè Moïse Charles, bonjou, kòman sa ye? Mèsi Fenton. Fenton, m pa konnen si w tande nou trè byen. Wi, nou tande w byen, nou tande w. Kòman nou ye? Se yon plezi maten an. Nou tout ki sou panèl la, m kontan m salye nou. E PDG a, nou salye l tou, ikonpri fanmi li. Nou kontan nou sou antèn Radyo Zenith maten an. Nou kontan entènòt yo k ap swiv nou pou n salye yo. Moun ki anndan peyi an, atravè diferan depatman, ikonpri moun aleksyè peyi an, k ap swiv nou maten an. Nou kontan pou n salye nou tout, menm si pa gen anpil tan, men nou pa kapab pa opine sou sitiyasyon k ap devlope anndan peyi an, sitou konsènan arestasyon Guy Philippe. M kwè nou bay pozisyon nou deja pandan maten an, men pou le moman, etandone ke tren matinal lan, tout moun konnen depi l fè lè sa a, li okipe espas lan, m kwè se nòmal pou n fè entèvansyon nou ladan l, pou n kapab kominike avèk gran piblik la. Bonjou tout moun e bòn ekout. Vwala, mentnan, pa rapò a sa k pase yè a sou senatè eli Guy Philippe ki, pou kwè li la, selon tout imaj yo deja, li monte avyon depi yè, li ta rann li Ozetazini. Kòman w konprann sa k pase a, senatè Moïse Trè byen. Sitou m pa pral opine twòp sou kesyon arestasyon. Sou kesyon arestasyon, m pa pral bay pozisyon. Sa se lajistis ayisyèn ki konnen kòman pou yo arete yon moun, e moun sa gen dwa pran avoka l pou defann li. Èske yo byen arete l? Èske l koupab oubyen l pa koupab? M pa pral opine sou sa non Fenton. Men m pral opine sou kesyon depòtasyon. Tande byen. M pa kwè se mwen ki di l. M pa kwè se Radyo Zenith ki di l. M pa kwè se nou menm tou kòm panelis, analis politik, ki di sa tou. Se pa nou ki di l non, se konstitisyon an menm ki di l wi. Atik 41 an, li di klèman, pou kèlkeswa motif lan, ou p ap kapab depòte yon Ayisyen, ou p ap kapab tou fòse yon Ayisyen kite peyi l. Maten an moun k ap tande m, m pa nan politik. M pa nan kesyon pati politik. M pa nan. Ayayayayay, sa se konpayi a, Digicel, ki a fè sa. Ou mèt voye l ale pou nou ka refè apèl la, silvouplè. La wè, apèl la toujou la, men li a bon son dezagreyab, apèl la koupe otomatikman. Vwala, nou t ap tande, n ap fè yon ti pale avèk senatè Moïse Jean Charles, ti pwoblèm kominikasyon. N ap refè l rapid. E pwoblèm kominikasyon. Donk, n ap refè kontak ansanm avèk senatè a. E refè kontak la senatè pou n kapab kontinye fè ti pale a, ki li menm ap bay pozisyon li, senatè k ap bay pozisyon l sou arestasyon epi ekstradisyon senatè eli Grandans lan, Guy Philippe yè aprè midi, kote Guy Philippe t ap sot patisipe nan yon emisyon nan radyo Scoop ki se Haïti Débat ke konfrè nou Gary Pierre Paul Charles li menm li anime a 2 zè. Vwala, nou rejwenn, ok, nou rejwenn senatè a, nou rejwenn senatè Moïse. Wi senatè, ou t ap ajoute? Maten m te tande m t ap fè kòmantè sou Digicel, se yon veritab pwoblèm. Se yon pwoblèm. M pa nan kesyon pati politik la non, m pa nan kesyon ideyoloji, m pa nan kesyon èske entèl se patizan pa m, kisa k te genyen nan presedan, se pa sa k ap pale la a. Sa k ap pale la a, se yon Ayisyen, non sèlman yo bay minòt, si yo ba moun nan minòt yo metrize l, men yo mete yon chenn nan pye l. Sa vle di yon bagay pou nou. Sa se yon bagay senbolik ki gen anpil siyifikasyon pou nou. Yo redwi l a eta esklavaj. Dezyèmman, sa k pou di w demen maten, m pa dakò avèk yon seri de bagay, epi w tande yo tou, yo akize m epi yo vin pran m. M pa konn si w konprann lojik la. M ba w garanti, se yon siyal tou ki voye bay moun ki nan palman an. Etan done ke gen anpil moun m konnen ki enplike nan yon seri de bagay, m vin dekouvri gwo peyi yo pa bezwen moun ki onèt, yo pa bezwen moun ki kredib pou okipe yon seri de fonksyon anndan peyi an. E se pou sa, jodi a. Si w kanpe kont yon pwojè ke yo menm yo kanpe dèyè l, y ap akize w, e olye di y ap akize w la, ou pè w ap fè, ou konnen ou ka vin pran w alèz sou senpman yon akizasyon, w ap liye. Egzakteman, se sa. Jodi a, fò moun yo konprann sa k pase a wi. M pa kwè se bagay politik non n ap pale la a. Sèke se konstitisyon peyi m ki di l. Li di w pa gen dwa ni depòte, ni fòse yon Ayisyen kite peyi an. Nan sans sa a, maten an nou pran lapawòl pou n denonse sitiyasyon sa a, san n pa bezwen opine sou kesyon arestasyon, sa se lajistis ayisyèn ki pou konnen sa. Men kesyon pou Ayisyen depòte l, nou menm, pitit Desalin, nou pa dakò avè sa. M sonje, m te nan Sena Repiblik lan, lè ke nou ta pral vote lwa sou blanchichman avèk kesyon, blanchichman davwa avèk kesyon teworis lan, m te wè gon seri de senatè ki te kache, ki te mawon kò yo. E nou menm ki te nan gwoup 6 lan, nou menm nou te ap avanse pou n fè lwa a, pou n te bloke lwa a, men m te wè moun wi ki t ap ankouraje pou lwa a vote, ki t ap di adelante. Sa vle di kisa? Ou nan yon peyi, lè moun ki eli yo, ki okipe fonksyon, yo pa gen karaktè, yo pa gen diyite, yo p ap ka defann sitwayen yo. M sonje nan 2004, m te di sa maten an, gen anpil moun, anpil moun ki te kolabore avèk Guy Philippe. Moun sa yo, yo p ap di yon mo pou li non. E m gen enpresyon yo tout okouran. Paske desizyon sa a se pa nenpòt ti desizyon. E se yon desizyon politik. M panse mwen menm, maten an, nou pa t ka rete fas a yon tèl sitiyasyon pou n pa met pwen de vi pa nou sou sa. Jodi an, mwen menm pèsonèlman, m te nan Grandans peyi an. Se vre nou te gen pwoblèm avèk Guy Philippe o debi, men pandan m te nan Grandans peyi an, li pa t atake m. Dezyèmman, e m te gon moun pa l m t ap pale avè l, m te di m pa konprann. Kòman Guy Philippe, pafwa m tande l ap pale, li gen sans nasyonalis, m tande l konn ap pale de sa. Epi jodi an, pou ameriken yo, gon kandida sou teren an, epi Guy Philippe pral mete vòt li menm kote avèk Bill Clinton, menm kote avèk anbasad amerikèn. M di sa se yon erè grav. M te di sa konsa, men jodi a se pa sa m ap pale. Sa m ap pale jodi a, se ke moun nan Grandans, anpil nan yo vote Guy Philippe, anpil nan yo, yo bay vòt yo an, yo pa ka jwe avèk sa. Sepandan, mwen menm pèsonèlman, m pa pral chita sou kesyon sa yo. Lesansyèl entèvansyon pa nou an, se ke gon menas, si tout moun pa ouvri je yo, pita pral pi tris, nou pral rete, se pa sèlman moun sa yo pral pran, yo pral pran lòt moun ankò. Men nou menm, nou dakò pou lajistis ayisyèn triyonfe anndan peyi nou. Nou pa dakò pou yon sitwayen ayisyen, kèlkanswa moun li ye an, kèlkanswa zanmi m, kèlkanswa lènmi m, patizan m oubyen moun nan pa bezwen patizan m, depi se ayisyen, se pa mwen ki di l, sèke se pou n konnen Konstitisyon an di l klèman nan atik 41 an, ou p ap ka ni depòte, ni fòse yon Ayisyen kite peyi l, pou fòse l kite peyi l, daprè Konstitisyon an, kèlkanswa motif lan, ou pa gen dwa fè sa. Se nan sans sa maten an, nou fè entèvansyon pa nou, pou nou di tout moun, men pozisyon nou, ke nou pa dakò avèk sa k pase an, e m te di ankò, nou pa pral opine sou kesyon lapolis ki arete moun. Non, se pa sa. Men m pa dakò pou blan vin pran pitit peyi anndan peyi an, epi pou y al avè l alekstyè peyi a. Sepandan, Senton, Senton m pa konnen si w ap tande m. Nou la, nou la, senatè, nou la wi. Trè byen. M t ap gade yè nan televizyon yon gwoup senatè ki t al devan ayewopò lan. Pa bliye non, lwa sou blanchiman davwa avèk lwa sou kesyon teworis, fò nasyon an konnen poukisa nou pa t vote l non. Nou menm gwoup 6 lan nou pa te vote l pou plizyè rezon. Premyè rezon, se yon lwa ki pral favorize moun ki gen kòb anndan peyi an. Ou anndan peyi Dayiti, gen de moun k ap depanse, yo mèt depanse 100 milyon dola ameriken, moun pa poze yo kesyon. Men depi se moun klas mwayèn, depi se moun ki soti nan mas pèp, kèlkeswa ti biznis w ap fè, depi w kòmanse depanse 50 mil dola, 60 mil dola, 100 mil dola, yo poze w kesyon. E si w ta pral antre an konpetisyon avèk yon moun ki nan elit ekonomik lan, pou yo bloke w, yo vin pran w. M wè gen moun ki te enpòte bato diri anndan peyi a ki se moun klas mwayèn, yo arete yo. Dezyèmman, yo sezi byen w, yo pa poze w kesyon. Se aprè yo ka revele w pa koupab, men pandansetan ou gentan pèdi tout byen w. Answit, pou kesyon teworis, pou kesyon teworis, nou pa t vote lwa a, se paske nou pa t ka jwenn yon definisyon pou teworis. Kilè yon moun ann Ayiti, lè w ann Ayiti, lè w di teworis, kilè moun nan teworis? Sa vle di ou gen dwa goumen avèk yon moun, moun nan blese, epi yo arete w pou teworis. Mwen menm, tit sa chita sou do w, e nou te di bagay sa p ap pase nan Sena Repiblik la. Li pa t ka pase nan Sena lan, yo voye nan chanm depite an, m raple madanm Belizaire te kraze sa konsa. Enben jodi an, moun sa yo ki la kòm depite, kòm senatè, yo vote lwa sa a ki pral yon andikap pou yo menm klas mwayèn. M ba yo garanti, fini yo fini manda yo an, gen lòt ki pral viktim anba lwa sa a. E m te menm di, Ann gade prizon yo anndan peyi Dayiti pou nou wè ki kalite moun ki nan prizon yo. Enben jodi an, se grav, sa k pase an, nou pa t ka rete kòm nou menm n ap defann diyite, entegrite avèk souverènte pou n pa bay pozisyon piblik. Yon pozisyon piblik ke nou menm nou asime, se ke nou pa dakò avèk depòtasyon, nou pa dakò avèk etranje ap vin pran moun anndan peyi an pou al avè aleksteryè peyi an. Antouka, jodi an, fò nasyon an pran nòt, moun ki eli yo, moun yo fòse, yo fè pase nan eleksyon, se moun ki pa gen diyite, se moun ki pa gen karaktè, anpil nan yo, byen antandi. Sa fè m konnen, gen anpil yo mete la, se pou favorize etranje kontinye anndan peyi an, fè sa yo vle, pran byen peyi an, pran resous natirèl peyi an, antre anndan peyi an, arete moun jan yo vle, paske yo te bezwen moun. Senatè Moïse, senatè Moïse. Ki kapab fasilite yo anpil bagay anndan peyi an. Senatè Moïse, ou menm kòm ansyen senatè e ansyen konseye de yon prezidan de la repiblik, èske lè gen yon prezidan ki eli, ki poko envesti de pouvwa a, èske yon tèl aksyon, yon bagay konsa ka poze san pouvwa an plas ki la a pa enfòme prezidan eli a de sa k pral fèt lan la? Li posib? Non, non, non. Men kòman l ye, men kòman l ye. Men kòman l ye. Deja, otomatikman eleksyon fèt. Depi ke gen yon prezidan ki eli, se tankou Obama, ou wè gen de bagay li vle fè, Trump poko menm enstale non. Ou tande kòman l ap sipliye l Trump. M pa konn si w swiv sa. Paske li konnen klèman gen de desizyon li pa ka pran. Gen menm kesyon pou debloke lajan. Gen de lajan ki pral debloke, ou pa ka pa enfòme moun ki eli an. Gen de desizyon politik ou pral pran, ou pa ka pa enfòme moun ki eli an. Ale wè, gen de gwo desizyon k ap pran sou tèt nasyon, sou tèt sitwayen yo, ou pa ka pa enfòme moun ki eli an. Donk, nan ka sa a, m panse se son desizyon politik ke pouvwa a pran pou fè arestasyon e mèt li bay e di, e ou panse yo te ka fè l san pa enfòme l? M pa menm di son desizyon politik. Lè w di desizyon politik lan, li twò fèb. Son dil politik. On dil politik, ok. Son dil politik. E Dil politik sa a, se pa sèlman prezidan an fonksyon avèk moun yo vle enpoze kòm prezidan, non. Ou ka jwenn lòt men ki ladan l. M t ap tande gen de moun nou t ap site, wi, minis enteryè pa ka pa okouran, si l pa okouran, jwèt l ap gate. Wi, minis jistis la pa ka pa okouran. Wi, minis afè etranjè pa ka pa okouran. Ebyen, paske gen de vyolasyon flagran ki pral fèt, ebyen, moun sa yo, si yo pa okouran, y ap gate jwèt lan. Petèt, yo ka pa kontribye pou bay mo, pou patisipe nan jesyon kesyon an, men yo pa ka pa okouran. Paske sinon, gen de gwo desizyon konsa ki pral souke peyi an. Lè nèg la li menm kòm minis yon bagay l ap fèt, ebyen si l pa okouran l ap kouri entèveni. Ebyen si entèveni, li ka entèveni alankont de desizyon k ap fèt lan. Sa l ap gate jwèt lan. Ebyen koulye a, ann ale pi lwen. Andeyò de moun sa yo, gen yon seri de lòt moun yo pa ka pa okouran non se pou di m ki tip de dil ki fèt. Se la pou nou ale. Jodi a sèl moun k ap viktim, se Guy Philippe men m ta swete ti nèg klas mwayèn, m ta swete moun ki soti nan pèp lan, m ta swete nou pran leson. Gade kòman y ap itilize nou. Gen yon mo, m pa t vle di l la a sou antèn radyo, men m pa ka pa di l. Yon mo ki rele kapòt. M pa bezwen di twòp de sa. Ou wè kòman yo itilize l? Lè w fini w lage l nan poubèl. Se konsa yo pran nou menm ti nèg klas mwayèn. Se konsa yo pran nou menm ki soti nan mas lan. Yo itilize nou, gwo peyi, elit ekonomik. Jodi a, batay ki gen anndan peyi a, se pa moun k ap fè peyi an tò ki vin dirèkteman non. Yo itilize moun ki sanble nou pou kraze nou menm klas mwayèn, pou goumen kontre nou. Poukisa? Pou favorize pran peyi an, ranmase richès natirèl peyi an, antre anndan peyi an jan yo vle. Jodi a, bagay sa yo k ap pase la, gen moun ki pral kriye, gen bagay ki pral pase ki pi grav toujou, paske jodi a, blan an pa gen moun ki anfas li, li pran tout moun pa li met an plas, Li pral mete yo tout o sèvis li, e l fè yon siyal bay tout moun pou l di, Men sa k ap rive nou menm, si n pa vle ban m tout sa m bezwen. Se sa k ap fèt la, wi. Se sa k fè l favorize yon pakèt moun pase nan eleksyon yo, moun ki timoun yo, moun ki kowonpi, moun ki enplike nan move zafè. Nou menm, jodi a, yon lòt fwa ankò, kòm m di tout moun m p ap rantre nan kesyon arestasyon, sa se kesyon lajistis ayisyèn, ki pou konnen èske yo ka arete oubyen yo pa ka arete, men nan kesyon pran Ayisyen. Al avè l lòt bò, depòte l e avèk pa imilyasyon. M panse ke li grav lè m ap gade Guy Philippe, yo fè l monte avyon an on premye fwa, yo fè l desann pou l fè foto, li tounen monte ankò, yo fè l desann on dezyèm fwa ankò pou l fè foto. Sa sa vle di? Hein? Sa sa vle di yo mete minòt nan men l epi yo mete yon chèn nan pye l? Sa sa vle di? Nou menm nou kondane sa, nou pa nan kesyon la, kesyon politik, kesyon patizan, se pa sa ki gen la. Se yon kesyon se tout Ayisyen ki menase. Antouka nou menm, pa prensip, nou kondane yon tèl atitid e jodi a pèp ayisyen, sa montre nou klè. Sèl fason pou n gen rezon, se kontinye defann diyite nou, entegrite nou avèk souverènte nou. Menm si w peyi, ou kapab fè tout kalite devlòpman, toutan sa yo, ou pa defann yo, kesyon diyite, entegrite avèk souverènte, ou p ap gen peyi. Kòman w vle konprann pou moun ap antre sou sòl nou pou yo fè sa yo vle? Kiyès ki ba yo dwa sa a? Antouka se grav, malerezman m tande w t ap fè kòmantè konsey de sektè, se ton konsey de sektè ou p ap janm ka pale. Nou menm, m te di peyi an sa, ki fè nou te nan kanpay nou pa t pran kòb nan men moun, se paske nou te bezwen ke avèk konsyans nou, pou n konnen nou gen yon peyi n ap defann, men si moun yo ba w kòb, se moun yo ki ede w pase nan eleksyon, ou p ap ka defann peyi w, ou p ap ka pran desizyon pou pran nenpòt ki inisyativ pou peyi w, sa w vle a se sa pou fè. Jodi a, se yon gwo batay, w ap wè gen de moun ki genyen, w ap wè Clinton genyen, Digicel genyen, e w ap wè tou Boulos genyen, Chef Abdallah genyen, Matin Bout genyen ke m repete deja, e finalman Ahmed genyen, sektè ekonomik la genyen, e finalman moun ki pèdi se ti peyizan nan Latibonit ki p ap janm ka pwodui anndan peyi an, paske Clinton pral kraze tout pwodiksyon l. Mèsi anpil. Dezyèmman, se moun nan Nò ki pèdi avèk moun nan Nòdès, paske gran nèg yo pral mete brigad pou kraze moun nan Nò e lòt depatman yo tou. E finalman, ou pral wè gran nèg yo pral taye banda, Madanm Martelly genyen paske l pral gen 2 oubyen 3 ministè e ou pral jwenn tou Kiko ki pral vin goumen pou ministè. Nou menm, si n pa goumen pou n kraze kou. Kanpay elektoral sa, pèp ayisyen, nou pral kriye. Se sa fè m mande tout moun, mare senti nou pou n kapab kraze koudeta elektoral sa a. Mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles. Mèsi anpil. Mèsi bokou. Vwala, se te senatè Moïse Jean Charles. Nou ta dwe fè yon ti pale tou avèk Stanley Lucas epi Mèt Reynold Georges toutalè nan emisyon sa a. Alò, kesyon nou t ap pale talè a, Georges, li fondamantal, wi. Wi. Pa bliye, yo pran Guy Philippe la, se sou baz yon akizasyon, wi. Wi. Se pa kondane li kondane e pa gon desizyon tribinal non. Sa vle di, jounen jodi a, mwen menm k ap pale nan mikwo a la. Ou pa epanye? M pa epanye non. Ou ka estime teworis ou ye? Sa vle di, Kenneth Merten ka gon pozisyon la, m pa dakò avè l. Wi. Epi m denonse l. Peter Melvin. Epi Kenneth Merten tou l toujou foure bouch li nan bagay Ayiti lè l vle l di l wi. E Sandra Honoré. Mwen, m ta di yo m pa dakò, m pa dakò avèk pozisyon an, m kritike l. Epi yo estime ke m menase enterè yo. Wi. Yo fè yon akizasyon sou mwen epi yo mande lapolis ayisyèn, BLTS vin pran m la pou te ba yo wi. Wi. Sa di, Guy Philippe la, e pa pou di se yon kondane, se yon akizasyon yo fè wi. Donk, yè lè m wè nèg yo al devan dcpj a, Mwen di ah nèg yo son show off. Wap pale de palmantè yo? Wi, m di son show off nèg yo ap fè. Paske le Sénat siège en permanence. Yè, yè si nèg yo ta fon bagay serye, si prezidan Sena a te santi li outraje vre nan sa, li t ap konvoke on seyans pou yo menm yo statye sou kesyon an. Gade lwa oubyen gade akò ki fè y ap ekstrade Guy Philippe la e pote koreksyon. Èske w konprann sa m di w la? Pote koreksyon nesesè. Paske, ou wè jodi a la, arestasyon yè a, gen plizyè arestasyon k fèt e moun pa janm konprann yo. Men, vòt lwa sou blanchiman an, Senatè depite ki vin anba, nèg yo, yo kontante yo pou yo fè machwè yo gwo, pou yo woule bèl machin, epi nèg la di, a bon, m pral fè dilatwa pou m gen 2 ministè oubyen 2 direksyon jeneral. Nèg sa di w, a e mwen k ap kontwole tèl direksyon jeneral, pou m fè kòb mwen chak mwa, pou tèl direktè voye tan kòb ban mwen, tèl minis pase tan pwojè pou mwen. Men, li pa janm gade pwoblèm estriktirèl yo. Mwen je pense ke yo neglije atribisyon yo wi Jòj. Ou pa wè plis ke gen de palmantè ou wè k ap jwe wòl majistra pa egzanp? M pa konn si se enkonpetan yo enkonpetan, m pa konnen. M pa konnen si se a la hauteur ou pa a la hauteur de tach yo, paske nèg yo bliye si se legislatè yo ye, si yo kapab, si yo kapab atake akò sa yo. Yo bliye prerogativ yo. Nou pral pale a Mèt Renan Jòj, e Mèt Renan Jòj ki se avoka e Guy Philippe, youn nan avoka Guy Philippe yo. M t ap tande Mario Delcy tou ki se avoka Guy Philippe. Mèt Jòj, bonjou, se yon plezi pou n resevwa w sou Zenith. Wi. Bonjou Mèt Jòj. Alo? Vwala. Konpayi an ap fè afè pa l. Alo? Wi, bonjou Mèt Jòj. Alo, bonjou Mèt Jòj. Ayayayayayayay. Bonjou Mèt Jòj. N a pral refè kontak la Fortuné paske konpayi sa vrèman. Paske lejislatè yo bliye veritab misyon yo, atribisyon yo. Paske lè w nèg ou se senatè, ou se depite, se sou do peyi a repoze. Se garan bòn mach sosyete a kou kou. Menm jan avèk. Ou gen chans sa prezidan an pa genyen wi. Prezidan an lè l gon on lwa Se voye l ap voye l pwopoze l ba ou wi. Ou menm kòm legislatè, ou pral redije l. Nou pral jwenn Mèt Jòj. Mèt Jòj, bonjou kòman w ye? Alo Mèt Jòj, bonjou. Bonjou Mèt Jòj. Alo? Wi bonjou Mèt Jòj, ou an dirèk sou Zenith. Vini a telefòn nan bò isit Brunè. M gen lenpresyon ke Mèt Jòj pa tande nou. Mèt Jòj pa tande nou. Ann eseye la. Bonjou Mèt Jòj. Ay, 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 ay. Wè, paske, Wi, Fortuné. Paske legislatè a li menm, lè prezidan an fè yon pwojè lwa l voye anba a, yo kapab modifye l. Yo kapab fè lide yo, konpreyansyon yo pase. E yo ka aji sou lòt ki te menm gentan vote. Ki te gentan vote. Jisteman. Èske w konprann sa m di w la? Men nèg yo pa vin regle bagay sa. E jodi a, kounye a vin fè wont sèvi kòlè, vin di ke sesi sela, se lòt bò, y al kanpe e di BLTS, se prezidan. M pa di ke, m pa di ke BLTS te nan dwa, pa t anpeche, m pa di sa. Men nèg yo fòk yo aprann konnen Lè yo senatè, tribin nan la pou yo defann enterè peyi a. Se pa defann enterè pòch yo. M pa di w nèg lè w rive nan sena a pou w pa pran ti avantaj, pou w pa pran ti privilèj. Men ba peyi a yon ti moso. Nèg yo pa menm ba peyi a yon tyè. E sa ki Guy Philippe viktim nan, m ba nou garanti, gen lòt sitwayen ankò k ap viktim. Gen lòt nèg ki sètènman ka eli, y ap sèlman vin a yon akizasyon, epi yo arete l, epi yo mete l abò yon avyon, yo gen dwa fè l moute avyon, vin fè foto ankò, yo fè l tounen ankò, vin fè foto ankò, epi yo ale. Epi Ayiti tounen yon poubèl. E sa, gen anpil moun ki pa konprann li, Senton. Se yon politik pou toujou mete nou anba pye, wi. Paske sa ta ka fèt nan pi bon fòm nòmal, wi. M pa gen pwoblèm kòm Ayiti se yon peyi pòv e. Men se yon peyi. Blan meriken yo domine nou. Se yon peyi, Jòj. Non, m ap eseye gade. M ap eseye gade si m ta jwenn yon ti lojik pou yo ekstrade Guy a. Kounye a, m pa gen pwoblèm sa. Men, an nou gade ki fòm nòmal pou nou pa kraze enstitisyon yo, pou nou pa febli peyi a. Paske sa k fèt yè a, li vin moutre ke Leta inegzistan, wi. Se sa l moutre sèlman, wi. Paske se di yo di nou, nou pa gen jistis pou jije Guy Philippe. Men kote chèf dakizasyon yo sèlman di l nan bouch konsa, yo pa menm vin avèk yon prèv pou montre w. Non men, se di yo di nou, nèg nou genyen sou Bisantnè yo kòm jij yo pa ka jije Guy Philippe. Non men, men lòt bagay tou. Otorite ayisyèn yo montre m tou ke sa nou menm nou repwoche Guy isit la gen mwens valè ke sa Lèzetazini repwoche l. Paske nou menm, BAC te fè yon ankèt pou di ke misye ta gen men l tranpe nan atak Okay la. Nan atak Okay la. Sa vle di, lajistis ayisyèn pa merite tranche sou sa. Wi. Yo priyorize, lapolis ayisyèn pran l, yo prefere tou rapidman voye l ale. Sa vle di moun nan sid. Moun ki mouri yo. Wi. Moun ki mouri yo pa vle di anyen. Pa bezwen konnen èske se Guy vre ou pa ki te dèyè bagay la. Moun ki mouri yo pa vle di anyen. Wi. Yo pa vle di anyen. Nou pa bezwen konnen tou si se yon montaj ki t ap fèt kont Guy. Kont Guy. Èske w konprann sa m di w la? Èske nou pa bezwen konnen? Nou pa bezwen konnen. Fò n konnen èske se yon montaj ki te fèt kont Guy oubyen si Guy te enplike vre. Si Guy te enplike vre. Fò lajistis ayisyèn tranche sou kesyon sa. Tranche sou kesyon an. Bon, wè sa w di a, Senton. La, li ta kapab gon lòt fòm nèg yo te ka fè l. Yo arete Guy Philippe, yo remèt li bay lajistis ayisyèn. Kounye a, apati de eleman yo te akize l Okay la, kounye a, lajistis ayisyèn, si yo estime sa yo te di kont Guy a pa kenbe, kounye a, yo kapab libere l. Men anvan yo libere l la, yo di si pa retni lòt chaj kont li, si gen lòt chaj kont li, bay kesyon manda a, oubyen y ap fè apèl akò a, enben yo ekstrade l kounye a. Men dabò, fòk nèg yo te kite lajistis amerikèn, ayisyèn, tranche sou kesyon an. Paske on fwa lajistis ayisyèn pa sezi de afè a, se imilye yo imilye nou. Wi, wi. Alò, nou pral fè yon ti pale avèk Assad Volcy. Nou pa gen tan non. Avèk Assad Volcy epi Stanley Lucas. Li difisil pou nou jwenn Mèt Jòj. Avan nou rantre avèk Assad Volcy oubyen Stanley Lucas, jan w sot di l la, li difisil pou nou jwenn Mèt Reynold Georges. Sou kesyon lajistis ayisyèn te dwe tou avan tou kenbe Guy Philippe pou yo tande l, paske la se yon ensilt tou wi. Non men, li ta ale nan pakè Okay la wi. Nan, talè, sou kesyon sa, paske la se sou teritwa nou yo rantre, yo te rantre sou teritwa nou an, yo arete l, Non, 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 yo yo ekstrade l, yo arete l. Se lapolis ayisyen, se BLTS ki mennen operasyon. Mentnan, ou ka toujou di, Ou gen dout paske se kagoul nèg yo te gen dout, ou pa gen dout se ayisyen ki te anba inifòm nan vre, men enfòmasyon m genyen de bonne source, se ke se inite BLTS la ki mennen operasyon an. Nou pran Assad la, Louni, nou pa gen anpil tan. Son ti apwòch nou pral fè sou kesyon sa. N ap raple nou nan peyi Kiba, lè te gen yon sitwayen kiben ke ameriken te bezwen arete avèk tout chèf akizasyon te mete kont li, men sa prezidan dèlò la, n ap pale la de Fidel Castro de regrete de memwa, li menm li di tèt li, li menm li gen jistis nan peyi pa l. Y ap kenbe l, y ap jije l nan peyi pa l. E si sa yo repwoche l la l vre, y ap kenbe l nan peyi yo. Men yo pa pral voye l Ozetazini. Toutafè. Nou pral rejwenn Assad Volcy. Assad, bonjou, kòman nou ye? Ou te vle reyaji sou arestasyon Guy Philippe la? Ok, n ap salye w Senton, n ap salye Luni, Blondine, Georges, metè an ond lan, n ap salye direktè radyo a, majistra Rony Colin. N ap salye d'une manière générale Peyi Dayiti, tout moun ap goumen pou souverènte anndan peyi a. Jodi a, m kwè ke li enpòtan pou n fè yon ti entèvansyon ki p ap twò long. Men nou kwè ke li enpòtan pou n te fè yon ti koze maten an, pou n atire atansyon piblik la sou de twa eleman enpòtan jodi a. La République d'Haïti pleure depuis pratiquement hier l'arrestation de Guy Philippe. La n ap pale de sou medya sosyo yo, radyo, televizyon, jounal, nan kamyonèt, chofè taksi moto, nan mache. Tout kote w pase jodi a, ebyen, se l'arrestation de Guy Philippe, ebyen, k ap fè laktyalite. E youn nan bon bagay ke nou rann nou kont, se ke gon fòm de regain, regain de souveraineté. E kòm si w santi ke, d'un coup la, pèp ayisyen an reveye l, li rann li kont ke souverènte l menase, e souverènte a menase, selon li, a pati de arestasyon Guy Philippe. Mwen menm, kòm lidè politik, kòm moun ki kwè nan dwa moun, kòm moun k ap batay pou fè respekte souverènte peyi a, ebyen, nou pa kapab pa choke lè n ap gade kouman, ebyen, yo imilye yon sitwayen ayisyen, menm si nou pa p antre dans le fond de l'affaire, à savoir èske l enplike ou pa. Se lajistis ki va detèmine sa. Men sepandan, kèlkeswa Ayisyen ki diy de non sa a, antouka, yon diy eritye de Jean Jacques Dessalines Legrand pa kapab pa santi l ofiske lè ke blan an kapab, ebyen, debake nan peyi Dayiti, ebyen, pou l fè sa l vle, notamman pou pwosede a arestasyon de sitwayen ayisyen ki ta fè de zak ann Ayiti. Men sepandan, mwen vrèman etone pou m wè kòman ipokrizi a tou, li anpil nan peyi a. Se kòmsi, si m ap tande sa k ap pase depi yè nan peyi a la a jiska jodi a, se pou la premyè fwa zak sa pase. Alòske tout moun konnen, se pa jodi a, blan an ap rantre ann Ayiti, vin arete moun. Anpil moun jounen jodi a k ap kriye oubyen ki pa dakò, ebyen, yo menm yè, yo t ap bat bravo lè ke blan an te debake pou arete Jean Bertrand Aristide paske yo pa t dakò avèk li, yo te bat bravo pou sa. Anpil nan yo, jounen jodi a, k ap kriye, ebyen, yè, yo te dakò lè yo te desann isit, yo arete yon prezidan de Lasanble Nasyonal. Donk, jounen jodi a, m vle raple moun yo yon grenn bagay. Prensip yo, fòk nou defann yo du bec et des ongles, ke l an favè nou, ke l kont nou. Ki sa k pase? Aprè la dezyèm gè mondyal, ebyen, gen yon nèg ki ekri yon liv, paske se eksperyans pa misye l fè pandan gè a. Misye di, nan liv sa a, lè li wè mesye Hitler yo te debake, y ap mache tiye tout jwif nan peyi a, ebyen, li menm li di ke sa pa t enterese l, paske li menm li pa t jwif. Men se le jour qu'on est venu frapper à sa porte qu'il s'est rendu compte qu'il fallait pleurer d'abord. Donk, leson pou nou tire, il faut que lè ke yo vyole lwa yo, ke yo an favè nou, ke yo kont nou, fòk nou kondane yo. Si sa k ap pase jodi a la, si revèy patriyotik sa, si revèy sitwayen sa, ebyen li te fèt il y a, m ta kapab di, 5 ans de cela, paske pa bliye ke dekrè, antouka, konvansyon sa ki siyen, se sou René Préval m kwè ke l te siyen, si te gen revèy sitwayen sa, si 2 ou 3 parleman ki pase te remete bagay sa an kesyon, Assad, ebyen nou pa t ap rive la jodi a. Assad, Assad Volcy, akò Préval te siyen an, m panse se tò wi y ap fè a prezidan Préval. Akò sa a li te siyen ak Madeleine Albright la pa bay dwa a sa yo fè la. Men ekoute, men ann di ke jodi a, nou rekonèt ke gon akò ki siyen, se yon akò ki di blan gen dwa entèveni sou tè, nan syèl e nan lanmè. Non, li pa gen tè, lanmè avèk syèl. Ah, ok, bon, li pa gen tè. Non. Ok. Men se yon lwa, m panse ke ke l se sou lanmè peyi a, ke se dan lèzè peyi a, donk li te inakseptab pou n te aksepte sa. Parleman yo, ann di sa k pase yè, m ap gade kouman de senatè, pa egzanp, le prezidan de l'Assemblée nationale ke mwen menm estime, m ta kapab di ki pèdi sa m ta kapab rele yon minimòm de dekowòm, pou l al nan afwonte polisye pou l antre, pou l al gade sa k ap pase Guy Philippe, paske antanke prezidan di Sena, li ta dwe, m ta kapab di, anvan l rive menm, fòk te gen yon pwotokòl, fòk te gen yon apèl ki fèt ki te pèmèt ke, ebyen, yo fasilite l rantre. Pa gen anyen k di polisye sa ki gen kagoul nan je l, dans un premier temps li wè se prezidan Asanble Nasyonal la. Menm si an menm tan tou, nou rekonèt ke anpil fwa polisye yo konn fè eksè de zèl, menm lè yo wè se de otorite ki anfas yo, ebyen yo kontinye ap fè rondonmon. Men sepandan sa m vle di, yè anpil parlemantè debake nan ayewopò oubyen nan dcpj. Men lwa sa a, ann di akò sa a, Èske jodi a, si palman an ki te pase avan yo pa t remete l an kesyon, èske yo pare pou yo al remete l an kesyon? Mwen m ap di m pa menm kwè. Assad, m ta pral vin avè w sou kesyon sa a, paske m ap tande de parlemantè, pa egzanp, depite Kafou lan, Jacques Beauvil, li menm, li pale de yon pase men ki pou fèt nan akò sa a. Men, Lè n ap gade ansanm de divèjans oubyen ansanm de pwoblèm ki genyen nan mitan dè parlemantè, senatè e depite, èske w panse jodi a la se sou sa yo pral panche? Pandan n gade menm parlemantè sa yo gen dè moun ki gen sispisyon sou yo e gen dè moun tou ki gen dwa di nan parleman mwen menm kòm entèl li enplike m pa t janm te a entèl m pa pral foure men m nan akò a, m pa pral fè anyen pou akò a m ap kite l konsa pou l ka frape entèl. Èske w panse ap gen yon kowòm vrèman ki jwenn pou pèmèt gon pase men nan akò sa ki ba nou yon dezyèm souflèt yè jedi a. An men se sa m ap pale w la wi. Tout, m ta kapab di, denonsyasyon sa yo k ap fèt la, fòk jodi a menm, oubyen fòk aprè yo fin fasilite la rentrée parlementaire an janvye, il faut ke te deja planifye yon seyans, yon rankont pou y al remete an kesyon akò sa. Men je vous le garantis, Pa gen anyen k pral fèt sou sa. Paske lwa ki vote sou blanchiman dajan an, ebyen, li pa diferan non. Li remete an kesyon souverènte peyi a. Pa bliye ke se sèlman Arnel ki te yon pete yon koken, kraze yon biwo. Men lè sa a, sosyete a te wè Arnel tankou yon ti vagabon k ap anmède dosye blan yo wi. Donk, jounen jodi a, mwen m kwè ke gon fòm dipokrizi fòk nou denonse l. E dayè, si w ap gade, majorite kandida ki t ap pale pawòl souverènte, Yo pa nan paleman. Nou pa, swa yo pa vote pou yo, swa yo anpeche yo vin senatè. Èske moun sa yo ki jounen jodi a ap pale de souverènte, èske li pa t nesesè pou yo te deside vote moun yo wè ki p ap janm vann ni an gwo ni an detal souverènte peyi a? Jounen jodi a, entèvansyon nou an nou fè l pou n di sosyete sa a, kote nou rive la a, ebyen, si se vre ke nou ofiske, si se vre ke nou pa dakò a sa k rive la a, Ebyen, ann pwofite de okazyon sa a pou yon fwa pou tout, pou n sispann kriye lè sa touche enterè nou, men pou nou sispann bat bravo tou lè sa pa gade nou. Jodi a, m kwè ke okazyon sa a, fòk nou pwofite l. Sila yo k ap vin senatè, sila yo k ap vin depite, pou yo konprann pi gwo batay ki pou mennen jodi a, se yon batay pou la pwoteksyon de la souverènte nasyonal. Dayè, bon, m pral ba w egzanp. Ann pran le ka de Moïse Jean Charles, ke blan an deside li koupe viza l. Natirèlman, yo pa bay okenn detay sou sa. Sepandan, lè se nan kontèks kote ke y ap pwoteste kont yon eleksyon epi w tande yo anonse yo koupe viza yon kandida oubyen yon kandida laprezidans, Donk ou menm kòm demokrat, ebyen fòk ou poze tèt ou kesyon. Men ki sa k pral pase? Mwen menm tou, an 2010, lè yo te bezwen fè presyon sou René Préval pou l te likide jij Célestin, ebyen, yo te koupe viza m tou. Donk, tout sa se atak kont souverènte a, kòmsi yo pa pran nou pou anyen. Lè m ap tande, pa egzanp, Moïse di nan radyo ke yo ba l yon viza pou 15 jou, men se yon lòt derespektan. Dayè, mwen menm si m te nan plas li, m pa t ap aksepte l. Donk, jounen jodi a, m kwè ke fòk Ayisyen sispann pran viza kòmkwa se yon bagay k ap mennen nan paradi. Il faut ke Ayisyen konprann ke kèlkeswa sikonstans, menm si nou pòv, menm si n pa ka manje, fò n kapab gade blan je nan je. Pèsonn jodi a pa ka bat bravo paske Guy Philippe te yon ènmi pou li. Mwen menm, an 2004, Guy Philippe fè m soufri. Lè Guy Philippe komisè de polis antre an rebelyon, fè yon koudeta kont Jean Bertrand Aristide. Mwen menm, m te soulve kont bagay sa a. Mwen menm, m pa t janm dakò. M te soufri. Anpil moun soufri. Anpil moun mouri. Anpil moun pran prizon. Men sepandan, èske se yon rezon jodi a pou n ap bat bravo paske yo arete Guy Philippe? Jodi a, si nou pa kondane lè ke se advèsè nou oubyen ènmi nou ki viktim, ebyen lè yo rive devan pòt nou, nou p ap ka leve le pti dwa. Jodi a, apèl ke m lanse, nou lanse apèl la trè klè pou n di Ayisyen, Ayisyèn, jèn nou yo ki nan inivèsite a tou jiska prezan m ap pale la a, Fòk yo konprann nesesite pou yo konnen ke jodi a pi gwo wòl yo genyen se defann Ayiti. Lè w imajine w gen moun, mwen di w ankò, Seton, se kandida, majorite nan kandida ki t ap pale pawòl souverènte, majorite nan kandida ki t ap pale de nesesite pou anpeche blan vin pran lò, majorite kandida ki t ap pale pou ke blan sispann fè enjerans, ebyen m ba w garanti, anpil nan moun ki nan radyo jounen jodi a, ebyen k ap kriye, ebyen moun sa yo swa yo pa vote pou yo, oubyen y ap bat bravo paske moun sa yo pa senatè, oubyen paske yo pa depite. Jounen jodi a, fòk nou antere sèt ipokrizi pou ke yon fwa de plis, yon fwa de two, pou n sispann ap vèse des larmes de crocodile. Ebyen mèsi wi Assad Volcy. Mèsi anpil. Vwala, nou t ap fè yon ti pale la avèk Assad Volcy, Assad Volcy ki se ansyen kandida pou pòs senatè depatman Lwès peyi a. Nou ta dwe fè yon ti pale avèk Stanley Lucas, nou pral eseye fè kontak la avèk Stanley Lucas ki li menm ta anvi oubyen anvi entèveni sou dosye sa Guy Philippe, dosye sa kote DIE debake nan peyi nou, arete li, ekstrade l vè lè peyi, vè peyi Lèzetazini e lajistis ayisyèn malerezman, lajistis ayisyèn poko janm di okenn mo sou dosye sa Guy Philippe ki pat pase devan lajistis ayisyèn men sa vle di la ke. Mèsi Senton. Senton, m pa konnen si w tande nou trè byen. Wi, nou tande w byen, nou tande w. Kòman nou ye? San el plezi maten an, nou tout ki sou panèl la, m kontan m salye nou. E PDG a, nou salye l tou, ikonpri fanmi li. Nou kontan nou sou antèn Radyo Zenith maten an. Nou kontan entènòt yo k ap swiv nou, pou n salye yo. Moun ki anndan peyi an, atravè diferan depatman, ikonpri moun aleksyè peyi an, k ap swiv nou maten an. Nou kontan pou n salye nou tout, menm si pa gen anpil tan, men nou pa kapab pa opine sou sitiyasyon k ap devlope anndan peyi an, sitou konsènan arestasyon Guy Philippe. M kwè nou bay pozisyon nou deja pandan maten an, men pou le moman, etan done ke tren matinal lan, tout moun konnen depi l fè lè sa a, li okipe espas lan, m kwè se nòmal pou n fè entèvansyon nou ladan l, pou n kapab kominike avèk gran piblik la. Bonjou tout moun e bòn ekout. Vwala, mentnan, pa rapò a sa k pase yè a sou senatè eli Guy Philippe ki, pou kwè li la, selon tout imaj yo deja, li monte avyon depi yè, li ta rann li Ozetazini, ki, kòman w konprann sa k pase a, senatè Moïse Trè byen. Sitou m pa pral opine twòp sou kesyon arestasyon. Sou kesyon arestasyon, m pa pral bay pozisyon. Sa se lajistis ayisyèn ki konnen kòman pou yo arete yon moun, e moun sa gen dwa pran avoka l pou defann li. Èske yo byen arete l? Èske l koupab oubyen l pa koupab? M pa pral opine sou sa non Fenton. Men m pral opine sou kesyon depòtasyon. Tande byen. M pa kwè se mwen ki di l. M pa kwè se Radyo Zenith ki di l. M pa kwè se nou menm tou kòm panelis, analis politik, ki di sa tou. Se pa nou ki di l non, se konstitisyon an menm ki di l wi. Atik 41 an, li di klèman, pou kèlkeswa motif lan, ou p ap kapab depòte yon Ayisyen, ou p ap kapab tou fòse yon Ayisyen kite peyi l. Maten an moun k ap tande m, m pa nan politik, m pa nan kesyon pati politik, m pa nan. Ayayayayay sa se konpayi a Digicel ki a fè sa ou mèt voye l ale pou nou ka refè apèl la silvouplè la wè apèl la toujou la men li ap ba yon son dezagreyab apèl la koupe otomatikman wala nou tap tande n ap fè yon ti pale avèk senatè Moïse Jean Charles ti pwoblèm kominikasyon. N ap refè l rapid. E pwoblèm kominikasyon, donk n ap refè kontak ansanm avèk senatè a, e refè kontak la senatè pou n kapab kontinye fè ti pale a, ki li menm ap bay pozisyon li, senatè k ap bay pozisyon l sou arestasyon epi ekstradisyon senatè eli Grandans lan, Guy Philippe yè aprè midi, kote Guy Philippe t ap sot patisipe nan yon emisyon nan radyo Scoop ki se Haïti Débat. Ke konfrè nou Garry Pierre Paul Charles li menm li anime a 2 zè. Vwala, nou rejwenn. Ok, nou rejwenn senatè a, nou rejwenn senatè Moïse. Wi, senatè, ou t ap ajoute? Maten, m te tande m t ap fè kòmantè sou Digicel. Se yon veritab pwoblèm. Se yon pwoblèm. M pa nan kesyon pati politik la non, m pa nan kesyon ideyoloji, m pa nan kesyon èske entèl se patizan pa m, kisa k te genyen nan presedan, se pa sa k ap pale la a. Sa k ap pale la a, se yon Ayisyen, non sèlman yo bay minòt, si yo ba moun nan minòt yo metrize l, men yo mete yon chèn nan pye l. Sa vle di yon bagay pou nou. Sa se yon bagay senbolik ki gen anpil siyifikasyon pou nou. Yo redwi l a esklavaj. Dezyèmman, sa k pou di w demen maten, m pa dakò avèk yon seri de bagay, epi w tande yo tou, yo akize m epi yo vin pran m. M pa konn si w konprann lojik la. M ba w garanti, se yon siyal tou ki voye bay moun ki nan palman an. Etan done ke gen anpil moun m konnen ki enplike nan yon seri de bagay, m vin dekouvri gwo peyi yo pa bezwen moun ki onèt, yo pa bezwen moun ki kredib pou okipe yon seri de fonksyon anndan peyi an. E se pou sa, jodi a. Si w kanpe kont yon pwojè ke yo menm yo kanpe dèyè l, y ap akize w, epi yo di y ap akize w la, ou pè w ap fè, ou konnen ou ka vin pran w alèz sou senpman yon akizasyon, w ap liye. Egzakteman, se sa. Jodi a, fò moun yo konprann sa k pase a wi. M pa kwè se bagay politik non n ap pale la a. Sè ke se konstitisyon peyi m ki di l. Li di w pa gen dwa ni depòte, ni fòse yon Ayisyen kite peyi an. Nan sans sa a, maten an nou pran lapawòl pou n denonse sitiyasyon sa a, san n pa bezwen opine sou kesyon arestasyon, sa se lajistis ayisyèn ki pou konnen sa. Men kesyon pou yon Ayisyen depòte l, nou menm, pitit Desalin, nou pa dakò avè sa. M sonje, m te nan Sena Repiblik lan, lè ke nou ta pral vote lwa sou blanchichman avèk kesyon, blanchichman davwa avèk kesyon teworis lan, m te wè gon seri de senatè ki te kache, ki te mawon kò yo. E nou menm ki te nan gwoup 6 lan, nou menm nou te ap avanse pou n fè lwa a, pou n te bloke lwa a, men m te wè moun wi ki t ap ankouraje pou lwa a vote, ki t ap di adelante. Sa vle di kisa? Ou nan yon peyi, lè moun ki eli yo, ki okipe fonksyon, yo pa gen karaktè, yo pa gen diyite, yo p ap ka defann sitwayen yo. M sonje nan 2004, m te di sa maten an, gen anpil moun, anpil moun ki te kolabore avèk Guy Philippe. Moun sa yo, yo p ap di yon mo pou li non. E m gen enpresyon yo tout okouran. Paske desizyon sa a se pa nenpòt ti desizyon. E se yon desizyon politik. M panse mwen menm, maten an, nou pa t ka rete fas a yon tèl sitiyasyon pou n pa met pwen de vi pa nou sou sa. Jodi an, mwen menm pèsonèlman, m te nan Grandans peyi an. Se vre nou te gen pwoblèm avèk Guy Philippe o debi, men pandan m te nan Grandans peyi an, li pa t atake m. Dezyèmman, e m te gon moun pa l m t ap pale avè l, m te di m pa konprann. Kòman Guy Philippe, pafwa m tande l ap pale, li gen sans nasyonalis, m tande l konn ap pale de sa. Epi jodi an, pwo ameriken yo, gon kandida sou teren an, epi Guy Philippe pral mete vòt li menm kote avèk Bill Clinton, menm kote avèk anbasad amerikèn. M di sa se yon erè grav. M te di sa konsa, men jodi a se pa sa m ap pale. Sa m ap pale jodi a, se ke moun nan Grandans, anpil nan yo vote Guy Philippe, anpil nan yo, yo bay vòt yo an, yo pa ka jwe avèk sa. Sepandan, mwen menm pèsonèlman, m pa pral chita sou kesyon sa yo. Lesansyèl entèvansyon pa nou an, se ke gon menas, si tout moun pa ouvri je yo, pita pral pi tris, nou pral rete, se pa sèlman moun sa yo pral pran, yo pral pran lòt moun ankò. Men nou menm, nou dakò pou lajistis ayisyèn triyonfe anndan peyi nou, nou pa dakò pou yon sitwayen ayisyen, kèlkanswa moun li ye an, kèlkanswa zanmi m, kèlkanswa lènmi m, patizan m oubyen moun nan pa bezwen patizan m, depi se ayisyen, se pa mwen ki di l, sèke se pou n konnen konstitisyon an di l klèman nan atik 41 an, ou p ap ka ni depòte, ni fòse yon ayisyen kite peyi l, pou fòse l kite peyi l, daprè konstitisyon an, kèlkanswa motif lan, ou pa gen dwa fè sa. Se nan sans sa maten an, nou fè entèvansyon pa nou. pou nou di tout moun, men pozisyon nou, ke nou pa dakò avèk sa k pase an, e m te di ankò, nou pa pral opine sou kesyon lapolis ki arete moun. Non, se pa sa. Men m pa dakò pou blan vin pran pitit peyi anndan peyi an, epi pou y al avè l alekstyè peyi a. Sepandan, Senton, Senton m pa konnen si w ap tande m. Nou la, nou la, senatè, nou la wi. Trè byen. M t ap gade yè nan televizyon yon gwoup senatè ki t al devan ayewopò lan. Pa bliye non. Lwa sou blanchiman davwa avèk lwa sou kesyon teworis, fò nasyon an konnen poukisa nou pa t vote l non. Menm gwoup 6 lan nou pa te vote l pou plizyè rezon. Premyè rezon, se yon lwa ki pral favorize moun ki gen kòb anndan peyi an. Ou wè anndan peyi Dayiti, gen de moun k ap depanse, yo mèt depanse 100 milyon dola ameriken, moun pa poze yo kesyon. Men depi se moun klas mwayèn, depi se moun ki soti nan mas pèp, kèlkeswa ti biznis w ap fè, depi w kòmanse depanse 50 mil dola, 60 mil dola, 100 mil dola, yo poze w kesyon. E si w ta pral antre an konpetisyon avèk yon moun ki nan elit ekonomik lan, pou yo bloke w, pou yo vin pran w. M wè gen moun ki te enpòte mato diri anndan peyi a ki se moun klas mwayèn, yo arete yo. Dezyèmman, yo sezi byen w, yo pa poze w kesyon. Se aprè yo ka revele w pa koupab, men pandansetan ou gentan pèdi tout byen w. Answit, pou kesyon teworis, pou kesyon teworis, nou pa t vote lwa a, se paske nou pa t ka jwenn yon definisyon pou teworis. Kilè yon moun ann Ayiti, lè w ann Ayiti, lè w di teworis, kilè moun nan teworis? Sa vle di ou gen dwa goumen avèk yon moun, moun nan blese, epi yo arete w pou teworis. Mwen menm, Tit sa chita sou do l e nou te di bagay sa pap pase nan Sena Repiblik lan. Li pat ka pase nan Sena lan, yo voye nan chanm depite an, m raple Manuel Belizaire te kraze sa konsa. Enben jodi an, moun sa yo ki la kòm depite, kòm senatè, yo vote lwa sa a ki pral yon andikap pou yo menm klas mwayèn. M ba yo garanti, fini yo fini manda yo an, gen lòt ki pral viktim anba lwa sa a. E m te menm di, Ann gade prizon anndan peyi Dayiti pou nou wè ki kalite moun ki nan prizon yo. Enben jodi an, se grav, sa k pase an, nou pa t ka rete kòm nou menm n ap defann diyite, entegrite avèk souverènte pou n pa bay pozisyon piblik. Yon pozisyon piblik ke nou menm nou asime, se ke nou pa dakò avèk depòtasyon, nou pa dakò avèk etranje ap vin pran moun anndan peyi an pou al avè aleksteryè peyi an. Antouka, jodi an, fò nasyon an pran nòt, moun ki eli yo, moun yo fòse, yo fè pase nan eleksyon, se moun ki pa gen diyite, se moun ki pa gen karaktè, anpil nan yo, byen antandi. Sa fè m konnen. Paske mwen menm, listwa rapòte te gen yon mesye ki te rele Raymond Kabèch nan peryòd kou, pa koudeta, okipasyon amerikèn an 1914, mesye a te kanpe. E l di li menm li p ap kosyone maskarad sa, li bay demisyon l pou ke listwa pa jije l. Jodi a, m ap fè apèl a de sitwayen ki de la trempe de Raymond Kabèch. Bon, mwen menm, youn nan bagay m ta renmen atire atansyon moun yo sou sa, men dabò, m gon kesyonman, m ta renmen konnen kiyès nan non Leta ayisyen ki siyen papye ekstradisyon Guy Philippe? M ta renmen konnen. Dezyèm kesyon. Arestasyon an pwodui nan jiridiksyon Pòtoprens. Non, jiridiksyon Pòtoprens. Jiridiksyon Pòtoprens. Donk, nan jiridiksyon sa a genyen on komisè gouvèneman. Èske komisè gouvènman Pòtoprens nan pa enfòme de arestasyon sa a? Ki enplikasyon l? Pakè Pòtoprens nan arestasyon. Jiskaprezan, pakè a kòm chèf de pousuit ki ta dwe enfòme an règ nòmal de arestasyon sa, depi yè jiska jodi a, nou gen kòm lenpresyon pakè a chome. Donk, le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince, m pa konn si se silans, si se okouran l pa okouran oubyen si se konnen l pa konnen, men nou pa wè l nan kesyon. Lòt lòt bagay m ta renmen atire atansyon moun k ap tande yo. Gen yon gwo dilè dwòg meksiken yo t arete, El Chapo. Nan moman arestasyon El Chapo, nou wè nivo sekirite ki te etabli pou El Chapo, yo mete jile sou li, Yo transpòte l nan yon avyon militè. Mwen menm, sa ki parèt kòm zòm donb pou mwen nan kesyon an, poukisa arestasyon Guy Philippe e ekstradisyon l fèt nan yon avyon prive? Poukisa ekstradisyon an fèt nan yon avyon prive? Poukisa se pa nan yon avyon militè? Sa se yon lòt kesyon. Lòt zòn donb ankò mwen wè. Moun k ap gade videyo a pou wè nan moman Guy Philippe ap antre nan avyon l tounen, nèg yo rele l vin fè foto. Yo rele l vin fè foto. Vin fè foto. Èske se yon sinema de tout pyès k ap moute pou blanchi Guy Philippe apre de twa semèn w ap tande yo retounen Guy Philippe an Ayiti pou di ke yo pa genyen sifizamman de prèv piske lajistis amerikèn li baze sou sa, li pa menm sistèm avèk common e sistèm romano-jèmanik lan, se sistèm common law a, donk li baze nesesèman sou prèv. Èske se pa yon sinema k ap moute ansanm avèk Guy Philippe? Sa se yon apreyansyon. Men lòt bagay, arestasyon sa a moutre nan ki nivo Ayiti tounen yon bwat fatra, yon poubèl. Kote pa gen respè pou Ayiti. Si yo te gen respè pou sosyete a, pou pèp sa, m panse yo te ka fèt nan fòm nòmal. Si ladministrasyon amerikèn gen yon sitwayen jodi a ki eli, li gen yon rezèv sou sitwayen sa kòmkwa l ta enplike nan trafik dwòg, M panse demach nòmal la, yo te kapab enfòme otorite ayisyèn yo. E otorite ayisyèn yo ta kapab enfòme le Sénat de la République pou di gen yon sitwayen ki eli, men gen enfòmasyon ki disponib ki di ke sitwayen sa a li enplike nan trafik dwòg e ta gen menm de manda entènasyonal dèyè l. Yo soumèt sa avèk asanble senatè yo pou di anvan yo valide pouvwa sitwayen sa a bay yo eklèsi. Si nan eklèsisman yo jwenn efektivman sitwayen an koupab, y ap remèt li a la jistis. M pa konn si lè sa a yo pral fè apèl avèk akò pou ekstrade Guy Philippe. Men, premye demach nòmal la, se te enfòme otorite ayisyèn yo, e otorite ayisyèn yo ta dwe enfòme le Sénat de la République. Se demach nòmal la. E kesyon souverènte, anpil dirijan politik, anpil moun ap pale, e arestasyon sa montre nou nan ki nivo nou pèdi dwa granmoun nou. Kote Ayiti tounen yon savann tout aksyon ka poze. M ba nou garanti an Repiblik Dominikèn sa pa ka pwodui konsa. M pa di yo pa gen akò ekstradisyon non, men gon demach, gon fòm nòmal pou sa fèt. On moun ou ka gen kèlkeswa pwoblèm ou genyen ak Guy Philippe, s on defèt pou la demokrasi e s on wont pou la sosyete. Paske s on sitwayen ki al nan eleksyon, li eli. Jodi a, Guy Philippe pa vilgè sitwayen l te ye a, si yon moun ta ka konprann li konsa. S on senatè eli de la Repiblik. Donk, nou pa ka pèmèt le luxe pou nou pèmèt yo arete l nan fason sa a. M pa konn si l koupab ou pa. Men nou annafè avèk yon senatè ki eli de la Repiblik. Donk li pral fè pati de yon enstitisyon, gen demach ki an kou. Non, sof ke li senatè eli, li poko gen iminite. Non men, li poko gen iminite, men se yon pwosesis ki an kou. Li pral rive nan nivo pou valide pouvwa l, li resevwa sètifika l. Donk, jodi a, lòt nèg ki eli yo la, Leta dwe yo sekirite wi. Leta dwe pwoteje yo. Ou pa wè Jovenel Moïse, li se prezidan eli, nan moman yo bay rezilta. Gon ti vid, gon ti vid jiridik sou kesyon sa ki fè ke yo pwosede a operasyon an. Non, mwen m pa pral gade kad legal arestasyon an. Ou nan ekstradisyon an. M nan ekstradisyon e nan fòm li fèt la. Paske Guy Philippe pral fè pati de Sena. Donk, yo te ka ekri Sena Repiblik la pou di Sena a. Non, li poko apateni a Sena. Non, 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 non. Kòm nou pral valide, nou pral rive nan faz pou nou valide pouvwa sitwayen sa kòm senatè. Fò kanpe. Nou enfòme w ke sitwayen sa, li gen demele ak lajistis amerikèn. Men enfòmasyon, men enfòmasyon. Donk, le Sena te kapab di, an atandan yo valide l, yo pral mennen ankèt pa yo. Si alafen yo jwenn ke misye ta koupab de fè yo repwoche l la, y ap di yo pa an faz pou valide l paske li gen demele ak lajistis. Nan sousi pou, kòman m te ka di sa, pou bay yon imaj sèn, pwòp de enstitisyon Sena Repiblik la, donk Sena a kapab di li pa pral valide yon pouvwa yon nèg yo di ki enplike nan dwòg. Donk se avèk Sena a wi, paske nan yon peyi nòmal e konsa demach la fèt wi. Toutafè, men ou wè pwoblèm pa m pral resevwa senatè Moïse Jean Charles la, ou wè si se te pou rapò BLTS la sou aksyon Okay la, arestasyon te fèt, BAC la, BAC la, padon, t ap gen plis, alò, li t ap pi konpreyansib pou rezon ekstradisyon an. Paske la se yon ankèt ke yon inite nan polis la mennen ki revele li di men entèl mande arete l. Lè sa l ap sou kontwòl lajistis ayisyèn, pwosedi yo t ap fèt. Men la se yon akizasyon Lèzetazini genyen sou kesyon dwòg. Alòske nan akò 1904 je kwa, li pale kijan ekstradisyon fèt. Fòk moun nan kondane sou teritwa ki repwoche l krim nan. Lè sa a, si l sove, y ap mande eta kote li ye a, ekstrade l voye l ba yo. N ap pran, nou pral senatè a. Anvan w pran senatè Moïse, mwen m swete nèg, kòm kounye a pral gen fanm, ki pral nan nivo depite ak senatè, olye yo kite kadav la pou y al kriye bò sèkèy la, ke yo ranmase eskanp figi yo. Lè yo sou Bisantnè a, m gen de zanmi anba a, nan deplèz avèk yo. Lè yo sou Bisantnè a, ann sispann regle afè ministè, ann sispann regle afè dyòb, ann sispann fè dilatwa, ann aji sou pwoblèm estriktirèl yo. Paske jodi a ou wè sa k rive Guy Philippe la, li kapab rive nenpòt ki nèg wi, li kapab se yon prezidan de la repiblik wi, li kapab se yon premye minis wi, yo vin pran l wi. Blan gon pwoblèm avè l, li pa renmen tèt li, li akize l de vilè tèt, epi li di voye l ba li. Voye l ba li wi. San kondanasyon nan men. Se danje wi. Ou menm tou ki la kòm jounalis. M ka di bagay. On kòmante. M ka di bagay blan an pa dakò, li pa renmen. Epi li mete yon dosye blan sou men li di voye l ba li. Voye l ba li wi. Èske w konprann sa m di w la? Nèg yo si yo, nèg yo pote yon lwa, lwa sou blanchiman an, ki di ke blan an kapab vin pouswiv ou la sou lajan w fè wi. Pou nèg la, yo, nan lwa sa a, yo di ke avoka a dwe revele sekrè pwofesyonèl li wi. Donk, nèg yo nan nivo palman an jodi a, olye nèg yo ap fè sinema, kite kadav la pou al kriye bò sèkèy, pou di oh nou pral entèpele Gédéon, n ap retire Gédéon, olye nèg yo fè sa, se chita anba a, pwodui de bon lwa e voye l bay egzekitif pou pibliye l. Men tou, fòk nèg yo tou, yo pa depann de anbasad amerikèn non. Nou sonje pou baskile, n ap retounen sou deba a, Nou sonje pou baskile Privè, te gon on pleyad danbasadè ki t ap desann anba a, fè reyinyon, fè miting, fè tout bagay sa yo. Kounye a, nou pa janm ka deklare yo persona non grata oubyen nou pa janm ka di yo nou p ap rankontre avèk yo. Se pa sou Gédéon pou nèg yo al siye kat. N ap vin sou sa, n ap vin sou sa toutalè. Senatè Moïse Jean Charles, bonjou, kòman sa ye? Gen anpil yo mete la, se pou favorize etranje kontinye anndan peyi an, fè sa yo vle, pran byen peyi an, pran resous natirèl peyi an, antre anndan peyi an arete moun jan yo vle, paske yo te bezwen moun. Senatè Moïse, senatè Moïse. Kapab fasilite yo anpil bagay anndan peyi an. Senatè Moïse, ou menm kòm ansyen senatè e ansyen konseye de yon prezidan de la repiblik, èske lè gen yon prezidan ki eli, ki poko envesti de pouvwa a, èske yon tèl aksyon, yon bagay konsa ka poze san pouvwa an plas ki la a pa enfòme prezidan eli a de sa k pral fèt la la? Li posib? Non, non, non. Men kòman l ye, men kòman l ye. Men kòman l ye. Deja, otomatikman eleksyon fèt. Depi ke gen yon prezidan ki eli, se tankou Obama, ou wè gen de bagay li vle fè, Trump poko menm enstale non. Ou tande kòman l ap sipliye l Trump. M pa konn si w swiv sa. Paske li konnen klèman gen de desizyon li pa ka pran. Gen menm kesyon pou debloke lajan. Gen de lajan ki pral debloke, ou pa ka pa enfòme moun ki eli an. Gen de desizyon politik ou pral pran, ou pa ka pa enfòme moun ki eli an. Ale wè, gen de gwo desizyon k ap pran sou tèt nasyon, sou tèt sitwayen yo, ou pa ka pa enfòme moun ki eli an. Donk, nan ka sa a, m panse se yon desizyon politik ke pouvwa a pran pou fè arestasyon e mèt li bay e di, e ou panse yo te ka fè l san pa enfòme l? M pa menm di se yon desizyon politik. Lè w di desizyon politik lan, li twò fèb. Se yon dil politik. Yon dil politik, ok. Se yon dil politik. E dil politik sa a, se pa sèlman prezidan an fonksyon avèk moun yo vle enpoze kòm prezidan, non. Ou ka jwenn lòt men ki ladan l. M t ap tande gen de moun nou t ap site, wi, minis enteryè a pa ka pa okouran, si pa okouran, jwèt l ap gate. Wi, minis jistis la pa ka pa okouran. Wi, minis afè etranjè pa ka pa okouran. Ebyen, paske gen de vyolasyon flagran ki pral fèt, ebyen, moun sa yo, si yo pa okouran, y ap gate jwèt lan. Petèt, yo ka pa kontribye pou bay mo, pou patisipe nan jesyon kesyon an, men yo pa ka pa okouran. Paske sinon, gen de gwo desizyon konsa ki pral souke peyi an. Lè nèg la al li menm kòm minis li bagay la ap fèt. Ebyen si pa okouran l ap kouri entèveni. Ebyen si entèveni, li ka entèveni alankont de desizyon k ap fèt lan. Sa l ap gate jwèt lan. Ebyen koulye a, ann ale pi lwen. Andeyò de moun sa yo, gen yon seri de lòt moun yo pa ka pa okouran non se pou di m ki tip de dil ki fèt. Se la pou nou ale. Jodi a sèl moun k ap viktim se Guy Philippe men m ta swete ti nèg klas mwayèn, m ta swete moun ki soti nan pèp lan, m ta swete nou pran leson. Gade kòman y ap itilize nou. Gen yon mo m pa t vle di l la a sou antèn radyo men m pa ka pa di l. Yon mo ki rele kapòt. M pa bezwen di twòp de sa. Ou wè kòman yo itilize l, lè w fini w lage l nan poubèl. Se konsa yo pran nou menm ti nèg klas mwayèn. Se konsa yo pran nou menm ki soti nan mas lan. Yo itilize nou, gwo peyi, elit ekonomik. Jodi a, batay ki gen anndan peyi a, se pa moun k ap fè peyi an tò ki vin dirèkteman non. Yo itilize moun ki sanble nou pou kraze nou menm klas mwayèn, pou goumen kontre nou. Poukisa? Pou favorize pran peyi an, ranmase richès natirèl peyi an, antre anndan peyi an jan yo vle. Jodi a, bagay sa yo k ap pase la, gen moun ki pral kriye, gen bagay ki pral pase ki pi grav toujou, paske jodi a, blan an pa gen moun ki anfas li, li pran tout moun pa li met an plas, li pral mete yo tout o sèvis li, e l fè yon siyal bay tout moun pou l di, men sa k ap rive nou menm, si n pa vle ban m tout sa m bezwen. Se sa k ap fèt la wi. Se sa k fè l favorize yon pakèt moun pase nan eleksyon yo, moun ki timoun yo, moun ki kowonpi, moun ki enplike nan move zafè. Nou menm, jodi a, yon lòt fwa ankò, kòm di tout moun p ap rantre nan kesyon arestasyon, sa se kesyon lajistis ayisyèn, ki pou konnen èske yo ka arete oubyen yo pa ka arete, men nan kesyon pou Ayisyen, al avè l lòt bò, depòte l e avèk pa imilyasyon. M panse ke li grav, lè m ap gade Guy Philippe, yo fè l monte avyon an yon premye fwa, yo fè l desann pou l fè foto, li tounen monte ankò, yo fè l desann yon dezyèm fwa ankò pou l fè foto. Sa sa vle di? Hein? Sa sa vle di? Yo mete minòt nan men l, epi yo mete yon chèn nan pye l, sa sa vle di? Nou menm nou kondane sa, nou pa nan kesyon la, kesyon politik, kesyon patizan, se pa sa ki gen la. Se yon kesyon se tout Ayisyen ki menase. Antouka nou menm, pa prensip, nou kondane yon tèl atitid, e jodi a pèp ayisyen, sa montre nou klè, sèl fason pou n gen rezon, se kontinye defann diyite nou, entegrite nou avèk souverènte nou. Menm si yon peyi, ou kapab fè tout kalite devlòpman, toutan sa yo, ou pa defann yo, kesyon diyite, entegrite avèk souverènte, ou p ap gen peyi. Kòman ou vle konprann pou moun ap antre sou sòl nou pou yo fè sa yo vle? Kiyès ki ba yo dwa sa? Antouka se grav, malerèzman, m tande w t ap fè kòmantè konsey de sektè, se ton konsey de sektè ou p ap janm ka pale. Nou menm, m te di peyi a sa, ki fè nou te nan kanpay nou pa t pran kòb nan men moun, se paske nou te bezwen klè avèk konsyans nou, pou n konnen nou gen yon peyi n ap defann, men si moun yo ba w kòb, se moun yo ki ede w pase nan eleksyon, ou p ap ka defann peyi w, ou p ap ka pran desizyon pou pran nenpòt ki inisyativ pou peyi w, sa w vle a se sa pou fè. Jodi a, se yon gwo batay, w ap wè gen de moun ki genyen, w ap wè Clinton genyen, Digicel genyen, e w ap wè tou Boulos genyen, Chef Abdallah genyen, Matin Bout genyen ke m repete deja, e finalman Ahmed genyen, sektè ekonomik la genyen, E finalman, moun ki pèdi, se ti peyizan nan Latibonit ki p ap janm ka pot zam nan peyi a, paske Clinton pral kraze tout pwodiksyon l. Mèsi anpil. Se moun nan Nò ki pèdi avèk moun nan Nòdès, paske gran nèg yo pral mete brigad pou kraze moun nan Nò, e lòt depatman yo tou. E finalman, ou pral wè gran nèg yo pral taye banda, Madanm Martelly genyen paske l pral gen 2 oubyen 3 ministè, e ou pral jwenn tou Kiko ki pral vin goumen pou ministè. Nou menm, si n pa goumen pou n kraze koudeta elektoral sa pèp ayisyen, nou pral kriye. Se sa fè m mande tout moun, mare senti nou pou n kapab kraze koudeta elektoral sa a. Mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles. Mèsi anpil. Mèsi bokou. Vwala, se te senatè Moïse Jean Charles. Nou ta dwe fè yon ti pale tou avèk Stanley Lucas epi Mèt Renol Georges toutalè nan emisyon sa a. Alò, kesyon nou t ap pale talè a, Georges, li fondamantal, wi. Wi. Pa bliye, yo pran Guy Philippe la, se sou baz yon akizasyon, wi. Wi. Se pa kondane l kondane, e pa gon desizyon tribinal, non. Sa vle di, jounen jodi a, mwen menm k ap pale nan mikwo a la. Ou pa epanye? M pa epanye, non. Ou ka estime teworis ou ye? Sa vle di, Kenneth Merten ka gon pozisyon la, m pa dakò avè l. Wi. Epi m denonse l. Peter Melvin. Epi Kenneth Merten tou l tou foure bouch li ba Ayiti lè l vle di l wi. E Sandra Honoré. Mwen m ta di yo m pa dakò, m pa dakò avèk pozisyon an, m kritike l. Epi yo estime ke m menase enterè yo. Wi. Yo fè yon akizasyon sou mwen epi yo mande lapolis ayisyèn, BLTS vin pran m la pote ba yo wi. Wi. Sa di, Guy Philippe, e pa pou di se yon kondane, se yon akizasyon yo fè wi. Donk, yè lè m wè nèg yo al devan dcpj a, m wè di, ah, nèg yo son show off. W ap pale de palmantè yo? Wi, m di son show off nèg yo ap fè. Paske le Sénat siège en permanence. Yè, yè, si nèg yo t ap fè yon bagay serye, si prezidan Sena a te santi li outraje vre nan sa, li t ap konvoke yon seyans pou yo menm yo statye sou kesyon an. Gade lwa oubyen gade akò ki fè y ap ekstrade Guy Philippe la e pote koreksyon. Èske w konprann sa m di w la? Pote koreksyon nesesè. Paske, ou wè jodi a la, arestasyon yè a, gen plizyè arestasyon k fèt, e moun pa janm konprann yo. Men, vòt lwa sou blanchiman an, senatè, depite ki vin anba, nèg yo, yo kontante yo pou yo fè machwè yo gwo, pou yo woule bèl machin, epi nèg la di, a bon, m pral fè dilatwa pou m gen 2 ministè oubyen 2 direksyon jeneral. Nèg sa di w, a e mwen k ap kontwole tèl direksyon jeneral, pou m fè kòb mwen chak mwa, pou tèl direktè voye tan kòb ban mwen, tèl minis pase tan pwojè pou mwen. Men, li pa janm gade pwoblèm estriktirèl yo. M pa konn si yo neglije atribisyon yo wi Jòj. Ou pa wè plis ke gen de palmantè ou wè k ap jwe wòl majistra pa egzanp? M pa konn si se enkonpetan yo enkonpetan, m pa konnen. M pa konnen si se a la hauteur ou pa a la hauteur de tach yo, paske nèg yo bliye si se lejislatè yo ye, si yo kapab, si yo kapab atake akò sa yo. Yo bliye prerogativ yo. Nou pral pale a Mèt Renan Jòj, e Mèt Renan Jòj ki se avoka e Guy Philippe, youn nan avoka Guy Philippe yo. M t ap tande Mario Delcy tou ki se avoka Guy Philippe. Mèt Jòj, bonjou, se yon plezi pou nou resevwa w sou Zenith. Wi. Bonjou Mèt Jòj. Alo? Vwala. Konpayi an ap fè afè pa l. Alo? Wi, bonjou Mèt Jòj. Alo, bonjou Mèt Jòj. Ayayayayayayay. Bonjou Mèt Jòj. N a pral refè kontak la Fortuné paske konpayi sa vrèman. Paske lejislatè yo bliye veritab misyon yo, atribisyon yo. Paske lè w nèg ou se senatè, ou se depite, se sou do peyi a repoze. Se garan bòn mach sosyete a tou kou. Menm jan avèk. Ou gen chans sa prezidan an pa genyen wi. Prezidan an, lè l gon on lwa Se voye l ap voye l pwopoze l ba ou wi. Ou menm kòm lejislatè, ou pral redije l. Nou pral jwenn Mèt Jòj. Mèt Jòj, bonjou kòman w ye? Alo Mèt Jòj, bonjou. Bonjou Mèt Jòj. Alo? Wi bonjou Mèt Jòj, ou an dirèk sou Zenith. Vini a telefòn nan bò isit Brunè. M gen lenpresyon ke. Ni prezidan Privert, ni minis afè etranjè la Pierrot Lilienne, ni minis jistis la Camille Edouard Junior, ni direktè jeneral lapolis la Michel-Ange Gédéon pa ka vin pran pòz Pons Pilat yo, e Annick François Joseph tou, minis enteryè, mwen m ap oze di prezidan eli a, Jovenel Moïse pa ka vin pran pòz Pons Pilat li tou. M pa kwè pouvwa pran de tèl responsabilite san l pa enfòme nouvo prezidan eli a. E si l pa ta fèt, si l pa ta fèt, se ta yon pè. Wè, paske m di, wè sa se yon desizyon politik ke l ye. Politik. Sa di, administrasyon an pa ka angaje, pa ka fè anyen la, san l pa enfòme nouvo prezidan eli a. Bon m anvi di m mete Jovenel Moïse nan defi pou l di m ke li pa t okouran. La Denel, m santi w ale, m santi w ale fò wi, m santi Denel ale fò nan ke, sitou nan kesyon Jovenel Moïse la. Paske la, Jovenel Wè mwen, wè mwen, lè m al fò swiv mwen. Ou konnen gen de kote nou pap swiv ou. Men Denel, il est tellement vrai pou kesyon prezidan Jocelerme Privert, il est tellement vrai pou minis enteryè la François Annick Joseph, pou minis afè etranjè la Pierrot Delienne, san konte minis jistis la tou Camille Edouard Junior, n'en parlons pas de DG PNH la, Michel-Ange Gédéon, m manke di mesye, mesye ki te la deja, Michel-Ange Gédéon, se de moun ki okouran de sa k ap fèt la wi Denel. Yo okouran paske pa gen okenn entèvansyon ki ap fèt sou ti bout tè a, nan nenpòt ki peyi l ta ye a. Ann fon, ann fon ti eseye di tèt nou, pou kèlke segond nou fon ti kite sa k pase yè sou tè peyi Papa Desalin oubyen nan peyi Dayiti a. Peyi Lèzetazini oubyen di nenpòt ajan oubyen nenpòt kò li ta ye a, nenpòt sa l ta ye a, menm si se yon entèvansyon militè ki t ap fèt nan yon peyi kèlkonk, yo pa ka vini non Blondine, yo pa ka vini san yo pa jwenn yon akò oubyen san pa gon bouch louvri oubyen san pa gen yon antant avèk peyi kote yo pral anvayi a, fòk yo enfòme yo de sa k pral fèt la. Donk sa k fèt yè lan, se yon bagay, se yon bagay ki t ap prepare deja paske lè n ap gade avèk rapidite, se pa bagay ki pran tan non, lè n ap gade avèk rapidite li fèt la, e se kòmsi tou, m t ap tande, m t ap tande Guy Philippe, m t ap tande senatè eli an avèk Marco, Marco ke nou pwofite salye de Scoop FM, m t ap tande Guy Philippe, paske Marco te poze l yon kesyon, pou li nan jan l te reponn nan, se yon ti jounalis ki te poze l kesyon an. Paske la, di tèt ou Guy Philippe gen yon manda dèyè l. Guy Philippe pa kondane. Men m ap tande, m ap tande Pierre Espérance maten an, n ta dwe fè yon ti pale avèk li, men l difisil pou n jwenn li. Guy Philippe gen yon manda damne dèyè l. Yon manda pou kesyon trafik dwòg. San konte kesyon bak la, li menm ki te akize Guy Philippe nan dega k te fèt Okay la. Men manda sa pou l egzekite, pou travay sa fèt, yo pa ka nèk parèt pou yo antre nan peyi a pou yo fè sa yo vle non moun sa yo. Diye pa ka sot kote l soti pou l di m pral entèveni, m chwazi entèveni jodi a la, m chwazi arete Guy Philippe non. Sa vle di, gon akò, gon antant ki te jwenn kèlke pa. Se sa fè maten an, gen anpil moun ki di tèt yo, yo t ap tann pou yo wè èske gen de sòti ki ap fèt, èske gen yon nòt je condamne, fwa sa n pa tande non Danton Léger ladan l, komisè gouvèneman Pòtoprens lan. Men, èske pral gen yon nòt je condamne, èske pral gen yon nòt ki pral soti pou di yo pa dakò jan kesyon an te fèt la, yo pa dakò jan arestasyon an te fèt la? Paske la, di tèt ou, yon nèg parèt ou arete yon moun, ou pran l. Non sèlman, lajistis ayisyèn sou dosye w arete l la, yo poko tande l, yo pa tande l non yo menm. Se premye kote pou yo ta tande misye wi. Se lajistis ayisyèn, men de ki jistis n ap pale? De ki moun n ap pale ki nan tèt jistis? De ki moun n ap pale ki swadizan ap bay jistis a moun ki merite jistis? Nou pa di Guy Philippe fè sa vre non, nou pa di l pa fè l tou non. Men n ap eseye gade pwosedi yo, n ap eseye gade jan sa fèt la. Èske l ta ka rete konsa pou l fèt? Men di tèt ou tou, pran l, rive nan airport la, menm si nou wè te gen ti monte desann, de palmantè k ap di yo pa dakò, ti pale anpil k ap fèt, e se maten an lè w ap tande de moun ap di fòk lwa sa revoke, paske depi oparavan. Sa te fèt sou yon senatè an fonksyon wi. Yon prezidan sena li te fèt an 2004 wi. E se menm akò sa wi. Li te frape yon prezidan sena an fonksyon an 2004. Poukisa n pa t panse sou li? Poukisa yo pa t fon ti eseye gade l? Nou t ap eseye kite kouto a rantre plis nan plè a. E sa n t ap eseye. Men tou se yon imilyasyon wi. Yon imilyasyon, ou fin fè l monte avyon, l desann, li vin fè foto. Bon nou t ap chache w nou pa t ka jwenn ou, jodi a nou jwenn ou, bon n ap imilye w. Nou imilye ekip ou a tou, nou imilye gouvènman w lan tou. Nou imilye ekip ki la k ap dirije a. Nou imilye sa w di w genyen an tou. Nou imilye tout moun ki di tèt yo avèk ou, yo t ap pwoteje w yo tou. Nou imilye yo. Se yon leson, wi, se yon leson ke moun sa yo vle trase sou tè a. Men èske n gen moun nan peyi a, nou byen di wi, èske n gen moun ki ka kanpe tèt devan yo pou di tèt yo, ou menm ou vle fè enjerans lan, ou vle entwodui w nan peyi a, ou vle fè sa, li p ap bon pou nou. 1, 2, 3, men ki limit ou, men ki kote w ka rive. Èske n gen mòd moun sa yo, Blondine, nan peyi a? E se sa wi nou bezwen. Sinon, n ap toujou jwenn tip denjerans sa yo, n ap toujou jwenn tip aksyon sa yo k ap fèt nan peyi a. N ap toujou jwenn de moun ki ap soti de nulle part oubyen ki nan konivans avèk de lòt moun pou vin entwodui oubyen vin fè sa yo vle nan peyi a. Jiskaprezan, nou pa di Guy Philippe koupab, nou pa di l pa koupab. Men se jan aksyon an fèt la. Se sa nou menm nou denonse. Indignez-vous. Mwen, se avèk sa m ap kòmanse. Mwen mande maten an pou moun ki konsidere tèt yo kòm moun nan peyi a endinye. Endinye se pa paske se Guy Philippe yo arete sou on pretèks kèlkonk yo ale avè l, men m anvi mande Ayisyen ki gen san Desalin k ap koule nan venn yo pou yo endinye. Paske sa ki fèt la li pa nòmal, se yon afwon, se yon souflèt ke manman lwa peyi a pran, e Denel t ap raple atik yo maten an pou nou okouran ke kèlkeswa trete, konvansyon ke Ayiti te ka siyen a yon peyi kèlkonk, Konstitisyon an prime odsi de tout sa nou sot site la yo. Ke l te konvansyon, ke l te lwa, ke l te trete, Konstitisyon an prime sou tout. Menm si mesye a te yon bandi notwa, menm si se te yon nèg ki te, chèf dakizasyon te kenbe kont li a, se de bagay ke yo te gen prèv nan men yo, c'est un citoyen haïtien, e se lajistis ayisyèn ki ta dwe jije l e kondane l pou zak ki komèt. Ban m di nou, konbyen sitwayen nan ki fè pati de kontenjans minustah ki te pote kolera pou nou, ki tiye plis pase 800 mil Ayisyen ke yo jije an Ayiti e ke yo kondane pou sa yo fè a, pou krim ke yo komèt la? Konbyen sitwayen, peut-être des Américains. Bon, e pa sèlman mesye ki nan minustah yo, genyen tou de pastè ameriken konn vin ak vyole moun, epi yo ale, bon, lè yo vyole yo ale, ou pa ka di tou lapolis nasyonal kapab al arete, al arete moun sa yo Deplase pou al chache l Etazini epi vin jije avè l an Ayiti. Mwen m panse moun sa yo, alò, palmantè sa yo ki nan peryòd ke peyi Dayiti t ap siyen akò sa sou pretèks ke yo pran arestasyon Guy Philippe lan yè, pou di ke se nou menm ki te siyen akò d'extradition an ka de sitwayen oubyen ki nomeman patisipe nan yon fason kèlkonk nan fè dil dwòg kòm se sa yo bay kòm chèf dakizasyon. Èske lè yo t ap siyen akò sa, yo te gade l e yo te fè l tankou yon peyi souveren? Paske mwen menm, mwen panse ke si se te moun ki t ap siyen akò a nan moman sa a, yo te dwe wè l vice versa. Menm jan Ayiti kapab fasilite ke Ameriken, yon antite kèlkonk nan peyi Etazini debake vin bwote yon sitwayen ke yo estime ki nan afè trafik ilisit al jije aletranje, menm jan tou si gen yon sitwayen ameriken ki sot kote l soti vin fè dezòd isit epi k al kache lakay li, fòk nou ta gen dwa al bwote l kote l te ye a vin mete l devan lajistis ayisyèn pou l jije kòmsadwa menm jan yo pretann yo pral fè l la pou sitwayen Guy Philippe. De 2, M panse gen nesesite jodi a pou ke nou ranfòse enstitisyon yo nan peyi a, paske nou, pou nou rive fè sa nou wè m sot di nou la, fòk ke genyen des institutions ki fòteman ap travay nan peyi a, kote lajistis la p ap de pwa e de mezi, men kote tout moun kapab pase anba woulo konpresè madam lajistis ki son fanm aux yeux bandés. Mwen te kontan. tande lè te gen yon jèn ayisyen ke yo te pann an Repiblik Dominikèn, te gen yon veritab emwa nan sosyete a. Anpil moun te endinye e yo te vekse nan kèlkeswa sektè yo te ye a, yo te patisipe nan manifestasyon pou denonse aksyon sa a. Men mwen vle ke lè nou fè, lè nou poze jan d'aksyon sa yo, ke nou pa fè dife pay mayi mezanmi. Ke lè yon bagay fè nou mal, nou pa sèlman reyaji nan moman an, men ke nou ame nou de kouraj pou ke lè gen yon afwon ki fèt a sosyete a, ke nou kanpe pou nou defann peyi a, pou nou defann dwa nou. E se domaj ke gen de parlemantè ki, pou kouwè l ye la, ap mwen fè sa m ta ka rele yon veritab sinema. Mèt Jòj pa tande nou. Mèt Jòj pa tande nou. Ann eseye la. Bon, bonjou Mèt Jòj. Ay, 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 ay. Wè, paske, Wi, Fortuné. Paske lejislatè a li menm, lè prezidan an fè yon pwojè lwa l voye anba, yo kapab modifye l. Yo kapab fè lide yo, konpreyansyon yo pase. E yo ka aji sou lòt ki te menm gentan vote, yo ka vote. Èske w konprann sa m di w la? Men nèg yo pa vin regle bagay sa. E jodi a, kounye a vin fè wont sèvi kòlè, vin di ke sesi sela, se lòt bò, y al kanpe e di BLTS, se prezidan. M pa di ke, m pa di ke BLTS te nan dwa, pa t anpeche, m pa di sa. Men nèg yo fòk yo aprann konnen lè yo senatè, tribin nan la pou yo defann enterè peyi a. Se pa defann enterè pòch yo. M pa di w nèg lè w rive nan sena a pou w pa pran ti avantaj, pou w pa pran ti privilèj. Men ba peyi a yon ti moso. Nèg yo pa menm ba peyi a yon tyè. E sa ki Guy Philippe viktim nan, m ba nou garanti, gen lòt sitwayen ankò k ap viktim. Gen lòt nèg ki sètènman ka eli, y ap sèlman vin a yon akizasyon, epi yo arete l, epi yo mete l abò yon avyon, yo gen dwa fè l moute avyon vin fè foto ankò, yo fè l tounen ankò vin fè foto ankò, epi yo ale. Epi Ayiti tounen yon poubèl. E sa, gen anpil moun ki pa konprann li, Senton. Se yon politik pou toujou mete nou anba pye, wi. Paske sa ta ka fèt nan pi bon fòm nòmal, wi. M pa gen pwoblèm kòm Ayiti s on peyi pòv e. Men s on peyi. Blan meriken yo domine nou. S on peyi, Jòj. Non, m ap eseye gade. M ap eseye gade si m ta jwenn yon ti lojik pou yo ekstrade Guy a. Kounye a, m pa gen pwoblèm sa. Men, an nou gade ki fòm nòmal pou nou pa kraze enstitisyon yo, pou nou pa febli peyi a. Paske sa k fèt yè a, li vin moutre ke Leta inegzistan, wi. Se sa l moutre sèlman, wi. Paske se di yo di nou, nou pa gen jistis pou jije Guy Philippe. Men kote chèf dakizasyon yo sèlman di l nan bouch konsa, yo pa menm vin avèk yon prèv pou montre w ki. Non men, se di yo di nou, nèg nou genyen sou Bisantnè yo kòm jij yo, yo pa ka jije Guy Philippe. Non men, men lòt bagay tou. Otorite ayisyèn yo montre m tou ke sa nou menm nou repwoche Guy isit la gen mwens valè ke sa Lèzetazini repwoche l. Paske nou menm, BAC te fè yon ankèt pou di ke misye ta gen men l tranpe nan atak Okay la. Nan atak Okay la. Sa vle di, lajistis ayisyèn pa merite tranche sou sa. Wi. Yo priyorize, lapolis ayisyèn pran l, yo prefere tou rapidman voye l ale. Sa vle di moun nan sid. Moun ki mouri yo. Wi. Moun ki mouri yo pa vle di anyen pou. Pa bezwen konnen èske se Guy vre ou pa ki te gen dèyè bagay la. Wi. Moun ki mouri yo pa vle di anyen. Wi. Yo pa vle di anyen. Nou pa bezwen konnen tou si se yon montaj ki t ap fèt kont Guy. Kont Guy. Èske w konprann sa m di w la? Èske nou pa bezwen konnen? Nou pa bezwen konnen. Fò n konnen èske se yon montaj ki te fèt kont Guy oubyen si Guy te enplike vre. Si Guy te enplike vre. Fò lajistis ayisyèn tranche sou kesyon sa. Tranche sou kesyon an. Bon, bon, wè sa w di a, Senton. La, li ta kapab gon lòt fòm nèg yo te ka fè l. Yo arete Guy Philippe, yo remèt li bay lajistis ayisyèn. Kounye a, apati de eleman yo te akize l Okay la, kounye a, lajistis ayisyèn, si yo estime sa yo te di kont Guy a pa kenbe, kounye a, yo kapab libere l. Men anvan yo libere l la, yo di si pa retni lòt chaj kont li, si gen lòt chaj kont li, bay kesyon manda a, oubyen y ap fè apèl akò a, enben yo te ekstrade l kounye a. Men dabò, fòk nèg yo te kite lajistis amerikèn, ayisyèn, tranche sou kesyon an. Paske on fwa lajistis ayisyèn pa sezi de afè a, Se imilye yo imilye nou. Wi, wi. Alò, nou pral fè yon ti pale avèk Assad Volcy. Nou pa gen tan non. Avèk Assad Volcy epi Stanley Lucas. Li difisil pou nou jwenn Mèt Jòj. Avan nou rantre avèk Assad Volcy oubyen Stanley Lucas, jan w sot di l la, li difisil pou nou jwenn Mèt Reynold Georges. Sou kesyon lajistis ayisyèn te dwe tou avan tou kenbe Guy Philippe pou yo tande l, paske la se yon ensilt tou wi. Non, men, nan ka sa, li ta ale nan pakè Okay la wi. Nan, talè, sou kesyon sa, paske la se sou teritwa nou yo rantre. Yo te rantre sou teritwa nou an, yo arete l. Non, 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 non. Yo ekstrade l, yo arete l. Se lapolis ayisyen, se BLTS ki mennen operasyon. Mentnan, ou ka toujou di, ou gen dout, paske se kagoul nèg yo te gen, ou pa gen dout se Ayisyen ki te anba inifòm nan vre, men enfòmasyon m gen de bòn sous, se ke se inite BLTS la ki mennen operasyon. An nou pran Assad la, Louni, nou pa gen anpil tan. Son ti apwòch nou pral fè sou kesyon sa. N ap raple nou nan peyi Kiba, lè te gen yon sitwayen kiben ke ameriken te bezwen arete, avèk tout chèf akizasyon te mete kont li, men sa prezidan dèlò la, n ap pale la de Fidel Castro de regrete de memwa, li menm li di tèt li, li menm li gen jistis nan peyi pa l. Y ap kenbe l, y ap jije l nan peyi pa l. E si sa yo repwoche l la l vre, y ap kenbe l nan peyi yo. Men yo pa pral voye l Ozetazini. Toutafè. Nou pral rejwenn Assad Volcy. Assad, bonjou, kòman nou ye? Ou te vle reyaji sou arestasyon Guy Philippe la? Ok, n ap salye w Senton, n ap salye Luni, Blondine, Georges, metè an ond lan, n ap salye direktè radyo a, majistra Rony Colin. N ap salye d'une manière générale peyi Dayiti, tout moun ap goumen pou souverènte anndan peyi a. Jodi a, m kwè ke li enpòtan pou n fè yon ti entèvansyon ki p ap twò long. Men nou kwè ke li enpòtan pou n te fè yon ti koze maten an pou n atire atansyon piblik la sou de twa eleman enpòtan jodi a. La République d'Haïti pleure depuis pratiquement hier l'arrestation de Guy Philippe. La n ap pale de sou medya sosyo yo, radyo, televizyon, jounal, nan kamyonèt, chofè taksi moto, nan mache. Tout kote w pase jodi a, ebyen, se l'arrestation de Guy Philippe, ebyen, k ap fè laktyalite. E youn nan bon bagay ke nou rann nou kont, se ke gon fòm de regain, regain de souveraineté. E kòm si w santi ke, d'un coup la, pèp ayisyen an reveye l, li rann li kont ke souverènte l menase, e souverènte a menase, selon li, a pati de arestasyon Guy Philippe. Mwen menm, kòm lidè politik, kòm moun ki kwè nan dwa moun, kòm moun k ap batay pou fè respekte souverènte peyi a, ebyen, nou pa kapab pa choke lè n ap gade kouman, ebyen, yo imilye yon sitwayen ayisyen, menm si nou pa rantre dans le fond de l'affaire, à savoir èske l enplike ou pa, se lajistis ki va detèmine sa. Men sepandan, kèlkeswa Ayisyen ki diy de non sa a, antouka, yon diy eritye de Jean Jacques Dessalines le Grand pa kapab pa santi l ofiske lè ke blan an kapab, ebyen, debake nan peyi Dayiti, ebyen, pou l fè sa l vle, notamman pou pwosede a arestasyon de sitwayen ayisyen ki ta fè de zak ann Ayiti. Men sepandan, mwen vrèman etone pou m wè kòman ipokrizi a tou, li anpil nan peyi a. Se kòmsi, si m ap tande sa k ap pase depi yè nan peyi a la a jiska jodi a, se pou la premyè fwa zak sa pase. Alòske tout moun konnen, se pa jodi a, blan an ap rantre ann Ayiti, vin arete moun. Anpil moun jounen jodi a k ap kriye oubyen ki pa dakò, ebyen, yo menm yè, yo t ap bat bravo lè ke blan an te debake pou arete Jean Bertrand Aristide paske yo pa t dakò avèk li, yo te bat bravo pou sa. Anpil nan yo, jounen jodi a, k ap kriye, ebyen, yè, yo te dakò lè yo te desann isit, yo arete yon prezidan de Lasanble Nasyonal. Donk, jounen jodi a, m vle raple moun yo yon grenn bagay. Prensip yo, fòk nou defann yo du bec et des ongles, ke l an favè nou, ke l kont nou. Ki sa k pase? Aprè la dezyèm gè mondyal, ebyen, gen yon nèg ki ekri yon liv, paske se eksperyans pa misye l fè pandan gè a. Misye di, nan liv sa a, lè li wè mesye Hitler yo te debake, y ap mache tiye tout jwif nan peyi a, ebyen, li menm li di ke sa pa t enterese l, paske li menm li pa t jwif. Mais c'est le jour qu'on est venu frapper à sa porte qu'il s'est rendu compte qu'il fallait pleurer d'abord. Donk, leson pou nou tire, il faut que lè ke yo vyole lwa yo, ke yo an favè nou, ke yo kont nou, fòk nou kondane yo. Si sa k ap pase jodi a la, si revèy patriyotik sa, si revèy sitwayen sa, ebyen li te fèt il y a, m ta kapab di, 5 ans de cela, paske pa bliye ke dekrè, antouka, konvansyon sa ki siyen, se sou René Préval m kwè ke l te siyen, si te gen revèy sitwayen sa, si 2 ou 3 parleman ki pase te remete bagay sa an kesyon, Assad, ebyen nou pa t ap rive la jodi a. Assad, Assad Volcy, akò Préval te siyen an, m panse se tò wi y ap fè a prezidan Préval. Akò sa a li te siyen ak Madeleine Albright la pa bay dwa a sa yo fè la. Men ekoute, men ann di ke jodi a, nou rekonèt ke gon akò ki siyen, se yon akò ki di blan gen dwa entèveni sou tè, nan syèl e nan lanmè. Non, li pa gen tè, lanmè avèk syèl. Ah, ok, bon, li pa gen tè. Non. Ok. Men se yon lwa, m panse ke ke se sou lanmè peyi a, ke se dan lèzè peyi a, donk li te inakseptab pou n te aksepte sa. Parleman yo, ann di sa k pase yè, m ap gade kouman de senatè, pa egzanp, le président de l'Assemblée nationale ke mwen menm estime, m ta kapab di ki pèdi sa m ta kapab rele yon minimum de décorum, pou l al nan afwonte polisye pou l antre, pou l al gade sa k ap pase Guy Philippe, paske antanke prezidan di Sena, li ta dwe, m ta kapab di, anvan l rive menm, fòk te gen yon pwotokòl, fòk te gen yon apèl ki fèt ki te pèmèt ke, ebyen, yo fasilite l rantre. Pa gen anyen k di polisye sa ki gen kagoul nan je l, dans un premier temps li wè se prezidan Asanble Nasyonal la. Menm si an menm tan tou, nou rekonèt ke anpil fwa polisye yo konn fè eksè de zèl, menm lè yo wè se de otorite ki anfas yo, ebyen yo kontinye ap fè wondonmon. Men sepandan sa.